Devan Bondye, devan lalwa, devan tou lè sen, Geraldine mèt lage videyo kote li t ap kouche m an menm tan ke tifi an, ke m te fè, m te fè l ta, eskize m wi men m ap di betiz, ke m te fè l kouche nan otèl la. Si l gon videyo kote li, apa de, mwen m se yon fanm ki kare, apa de kote m t ap anbrase tifi an, pou m te fè l plezi, pou m te ba l feeling lan, mwen menm Elèn Senlo k di sa menm, wi li gen videyo, li gen videyo kote li te filme, San m pa menm konnen, san pèmisyon m, si m te vle fucked up li, m t ap fè l, men pa amou m pa t fè l, m panse e te yon moun li te ye. Ok, li te byen di m li pa t moun wi, se yon kochon li te ye, yon enbesil li te ye wi, men li te di m la, li prè, li jwenn yon fanm li renmen, tout kaka l t ap fè yo l t ap chanje. Eskize m wi. E tout kaka l t ap fè yo li te la pou l chanje. Mezanmi sa la ou la. Li bon pa gen nèt. M pa konprann sa moun yo ap di. Antouka, si gon pwoblèm jis ekri m. M ap konprann. Manke pèdi. Ok. Kounye a la, sa k vin rive. Lè l fin fè m rantre tifi an nan chanm nan. Premyèman, videyo kote nou wè li bo tifi an, ke m pèdi vi m, ke Bondye pran lavi m jodi premye janvye m pa wè le 2 janvye, li te di m li p ap fè anyen a tifi an sou kamera pa respè pou mwen, bagay sa yo. Lè m gade lè m wè li nan live lan epi li bo tifi an li bo m, m di a misye vrèman fucked up. Aprè sa, m te menm ale pou m fè kont avè l, m di a misye pral retounen New York, E m pa oblije nan sa kap fèt Snoop DJ front Snoop sa kap fèt m pa oblije nan fè bri avèl epi li pa gen moun bò isi an deja misye nan otèl lan li te toujou sou presyon li te toujou pè si m sòti la fò m kouri tounen fò misye ret nan telefòn nan avè m tou le lon jiskaske mwen retounen nan otèl lan alò men bagay lan. Si Geraldine gen prèv, m ap di l ankò, li mèt lage videyo kote li mwen menm l ap kouche avè m avèk tifi an. Men sèl bagay li ka montre nou se kote mwen menm, Elèn Senlou, aka Da Queen, li ka wè ou nou ka wè kote m ap anbrase tifi an, se tou. Aprè sa, m fè misye enjoy li avèk tifi an. E Frantz Design ka di nou se verite, paske gon kote m te enève, pandan l ap bay, bay epi li pran videyo, li pran telefòn nan pou l montre Frantz Design bay sa. M di yo sa e bay Jess kòm e bay enbesil, w ap enjoy avèk fanm nan, ou pa ka ap fè sa, paske tifi an li menm e kòmsi e Geraldine se yon Bondye, li pa ka di non, ne fais pas ça. Mais moi j'ai pu ouvrir ma gueule et lui dire de ne pas faire ça et cela ne se fait pas. Ok? Et il a cessé de filmer. Pou nou m di nou, poukisa, premyè fwa lè m te rele, e, kòman l rele, gwo siwo, gwo bif, tete k ap bwè ba live ki pa janm ka bese an, tèlman lè l, li pa konprann ke lè l ap fè yon rejim, se pa sèlman pran Herbalife, fò l manje byen pou l rete mache a bòl li agoch adwat, kay sè Mona, kay si, kay sa. W ap pale avè l nan telefòn, se vire tounen nan yon bòl li pral dèyè manje kay moun. Epi li di w li gen lajan. Li montre yon sè m avè m yon kay kote l rete, li di e kay li yon kay gri, une maison grise, et ce n'est même pas sa propre maison, il vit dans le sous-sol, nan basement lan l ap viv, tèlman yo bay manti. Men poukisa m te kite avèk Stanley Boko, premyè fwa ki fè m te vin nan rive nan pale avèk gwo siwo. Stanley Boko aka Geraldine. Bon l te mèt retire Stanley Boko an, li mèt fout Geraldine nan, paske l fout plis renmen zozo nan mouda l. Jodi an m sou di betiz, dezole se yon dimanch, se bon mwen pou mwen jodi an gade m pa moun, fò m di verite yo. E pa stil mwen non, je m'en excuse piblik lan. Men je te le jure. M jure w, m pa gen chwa di verite yo paske misye bay twòp manti. M te di menm si l bay manti, si l pa egzajere m ap fèmen bouch mwen. Men mezanmi, menm si tout moun di m non, sè m nan di non, e kay Sentàn nou prale ou pa ka si w fè sa, li p ap bon. Men gade, dèyè mòn gen mòn. Li te di m si m ouvè bouch mwen, m kòman l te, m avili l nan Facebook, li pral nan djab, li gon baka sou li, l ap manje m. Enben, se li k t al anvan, si l gen rezon, l a manje m. Li pa gen rezon tou, li menm l a pase. M rete kouche avèk Geraldine depi avan ou wè tifi an te kouche avè l. Se jisteman m pa t give a fuck ke l ta e tifi an. Paske m sòti pandan 2 fwa l rantre moun nan chanm otèl lan, pi premyè fwa m jwenn Geraldine k ap konyen a 2 nèg. De nèg. De nèg. Epi Geraldine te di m li pa konn moun isi. Non, m pa konn moun ki di m pa, ki ekri m di m pa bezwen sifi, m pa bezwen sa. Lè Geraldine t ap sal mwen epi nou te di li pa bezwen si, pa bezwen sa paske sa li menm l ap di yo se manti, mwen sa m ap di yo se verite. Silvouplè jodi an sispann di m fè si, fè pa fè sa paske ce ne sont pas des choses ke mwen menm m abitye fè. C'est pas dans mes habitudes de faire des conneries comme ça. Mais aujourd'hui, je décide de me vider, de dire la vérité une fois pour toutes, epi aprè m fini a istwa sa. Parce que j'en ai marre, ma vie là, m gen vi m pou m fè avèk pitit mwen, m pa ka chita yon bagay bullshit. M jwenn Geraldine ki pwenti mouda l, e l ap souse grenn on ti patnè mens ki gen tenti jaune devan tèt li, ki gen piercing sou nen l, bagay sa yon pakèt piercing, pi gen tatou. Lòt lan menm nan tou dèyè l ap taye l. Depi lè an m te rete fè trip, se lè sa nou wè ke li te li wè trip lan pa kontinye nou ka twouve yon bagay wrong, kè misye ap bat, li pa t kontan. Men dayè, avan tou m ap di nou, kote m ap di nou sa, kè m fè m mal pou misye paske li vin pale avè m aprè, wè m ap di sa m anvi kriye, li vin pale avè m aprè, li di m sa k rive l, poukisa li pa ere, li di m se premye, m se premye fanm ke ke li vrèman renmen, ke l ta renmen fè vi l, ke l ta renmen fè vi l epi ke e li alèz pou l di tout bagay li, tout bagay sa yo, se sa k fè sa vin fè m mal. Mezanmi pa pa pale konsa, si l te si l te gay èske nou panse Elèn Senlo t ap pran l men sou ah m pa konn kiyès ki di kaka sa, CG Will SG, m pa konn si w se yon moun ki pa fyè de tèt ou, m pa di w M pa di w li gay non, sa pa rele gay paske l konyen fanm, enbesil, li son bisexuel e li egziste. Sof ke Stanley li menm, l ap kache l. Ok, si se pa vre, voye yon fanm al taye Stanley, w ap wè tou mouda l. Voye yon fanm al taye l, w ap wè tou bouda l epi ou menm, w ap di si tou bouda gason konn tounen lanvè konsa si l pa pran kòk nan mounda. Ok, CG Will SG an jan l rele an. Pa fè m di betiz paske m pa renmen di betiz. Ok li dim se lwa ki gatel li dim ke e se 7 gede k batizel e bagay sa yo ke baka l te pran pou met sou li pou fè fi renmenn e avèk tout masisi li di baka sa se chawony li fèl fè depi la on fil bay verite an ke e ke son chawony li ye li renmen madivinèz sèlman avèk masisi li pa renmen fanm ki straight li di cheri. Si w pa ka chanje pou mwen, m renmen w se vre, nou pap ka ansanm. M di anben cheri, nou te deja pa ansanm paske mwen m pa ka sipòte pou m renmen yon nèg pou m wè l ap taye avèk gason. Ok? Epi Stanley gade figi m, m pap bay manti w konnen w masisi vre. Ou pa masisi non. Si w te masisi w tap konyen jis gason. Ou se bisexuel. Men ou plis renmen gason ke fanm. Men w renmen bèl fanm bò kote w pou kache idantite w. Stanley Boko, aka Geraldine Alcius jan yo rele l lan, ou renmen bèl fanm byen fre ki konn abiye bò kote w e fanm ki gen lajan ki pap anmède w pou lajan paske w pa gen yon dola. Bagay, m ap vin sou sa ankò. Ou di m, ou konyen e, e, kòman l rele, gwo siwo taye w, men ou menm, e gwo siwo pa kite w taye l, Se nan yon trip nou te ye, epi depi lè an, pa gen bagay konsa ki fèt an menm ou menm avèk Gwo Siwo, men, on lè ou ta pral, premye fwa Gwo Siwo prale nan randevou avè w pral taye sè Mona, eskize m sè Mona si m lonmen non w, m pa renmen lonmen non moun, fanm, sitou fanm parèy mwen avèk tout respè m gen pou ou, malgre tout sa Geraldine di m de ou, m pral vin sou istwa sa l te ban m de ou tou, kòm m wè li t ap pale, m tande w di w M tande yo di w t ap ri lè l t ap bay manti sou do m. Anben mwen m pral bay verite l di sou do m. M pa konn si yo verite non. Men si yo pa verite ou konnen si yo verite ou ke konnen tou. Paske ou k t ap viv avè l m pa konnen w mwen menm epi m pa konn al lakay nou. Ebyen, sesi di, lè misye fin fè sa m te vle pati, li sipliye m, li kanpe devan pòt 80. 18 nan otèl New Star sou Jarry e Lacordaire nou te ye, sa e te twazyèm chanm nou te pase an, twazyèm ou katriyèm chanm, nan chanm 98 lan, eskize m wi, nan chanm 98 lan, li mete jenou l atè, lè moun yo fin pati yo. Eskize m, sè m k ap rele m. Alo, Fifi. Vin dèyè m non. M ap voye vin deyò paske fò vin klarifye kote e Gwo Siwo di m te toutouni lè m t ap pale avè l, li bwè, m bwè alkòl, bagay sa yo, vini pou klarifye sa. Lè w ap desann vizaj ou. Hein? Ou lè w ap desann vizaj. M p ap desann vizaj mwen non, men fò m klarifye sa avè yo. M ap tann, m ap voye Rejin vin deyò. Tann mwen. Eskize m wi. Ban m yon segonn. Rejin, Vava, chérie, dis à Régine d'aller chercher mamie. D'aller chercher mamie. Ouais, ok. Eskize m lèzami. Eskize m Facebook. Eskize m ènmi yo e zanmi yo. Sa k renmen m yo e sa k pa renmen m yo. Ban m di w. E M Miss Stanley, Prince, Ronaldo. M pa ka Miss Stanley paske m pral di w, m pral ba w prèv tou wi. E m ta, bagay ti kè w wè m t achte, ban m tou klarifye sa avè nou. Stanley se kay li t ap vin lwe bò isi an, epi m di l kòman l pral fè lwe kay, kòman l ap fè peye, li di konsa, li pral fè demand, kisa sa, l pral kreye yon istwa pou yo ka ba l byennèt sosyal, li te gentan rele moun si sa. Men ti kè a, ban m ranje l pou nou wi. Men tikè otobis li te voye al achte epi nan sware lè m re lè m chita la m ap limine epi yo voye zonbi la m t avèk sè m nan men li rele m sou videyo kòl avèk yon pakèt bann sanpwèl Ayiti li fè yo rele m sou e imo e an kòmsi plizyè moun sou videyo men ni men tikè a men tikè m t achte pou Stanley pou l vin isi èske nou wè klè èske nou wè klè? Eske nou wè? Sa se e tikè l ta pral vini. Epi m rele l, se mwen k rele l menm. M di l pa vini ankò, se fini pou de bon. Li di wi ou te gentan di m se fini men ou te di m w ap ede m toujou. Paske m te di l menm si m pa avè l, m p ap fè l wont devan moun, m ap toujou ede l. E. M pap ede l, m pap m pap lage l nan lari, bagay sa yo paske li di m se kay manman l l ap dòmi, li pa anvi tounen a sè Mona, li di se vrè sè Mona ede l monitèman, sè Mona ap fè manje ba li toultan, men li di m li pa anvi tounen avèk sè Mona, e bagay sa yo li pa byen menm lè sè Mona ap ede l, sè Mona se, ban m di verite yo wi, sè Mona se yon madivin fini. Epi fanm sè Mona ap pran yo, yo vrèman kòmsi pa gen rapò anyen menm epi ke li menm lap tekè yo fè si fè sa. A tèl pwen, sè Mona di m si m manti, e ou gon nèg ou Ayiti ki te rele w, Stanley te li mesaj yo kote w di wap kite l, lè nèg lan vini wap mete l deyò wap kite nèg lan, wap kite Stanley pou nèg lan, ou tap dòmi li fout on kalòt li reveye w nan dòmi an. Lè l reveye w avèk kalòt lan. Ayayay. Ou leve ou sote. Epi kounye a l kòmanse, se lè l kòmanse fout baton sou ou. Li ba w li mesaj lan, pandan w ap li mesaj lan, li di, ah, non se pa anyen cheri, ou kòmanse ap bay eskiz. Sa se pati sa. Lè w ta pral Miami, lè yo te pran randevou premye, m pa konn kote nou te ye an Miami, Ozetazini, oke. E kote nou te, nou te ye an. E se te li menm a Gwo Siwo ki te sipoze ta yo avèk on lòt patnè. Gwo Siwo pa ta ye, li menm a patnè an premye fwa e la yo ta yo. Dezyèm ta yo, se avèk lòt fanm, on lòt nèg li ta yo. Si m manti di m non. Si, kòman m fè konn bagay sa yo? Lè l te pran telefòn ou, lè l te fè si, lè l te fè sa. Sa vle di ke mwen m pa byen avè w, nou pa konn pale menm nan telefòn, menm tèks. E kòman m fè konnen osi tout bagay l ap fè m tande sou telefòn lan anrejistre? Se sa k fè m te kwè misye te sensè avè m paske tout sa ou di l ap fè m koute, tout sa lòt moun, menm yon patnè k rele Jean e isi, bon m pa vle di vrè istwa Jean nan paske se isi l ap viv, menm si l Brooklyn bagay sa yo. Tout sa Jean di de mwen, kote l ap di m pa bon fanm, m s on fanm mafya, Papa pitit mwen mafya m ka fè tiye l, li fè m tande tout, se sak fè m te kwè nan li se pa paske m stupid. So moun kap di m stupid m t avèk Stanley m pa gen tèt lan, se manti, m pa stupid paske li te fè prèv li. Se lè m vin jwenn li avèk 2 nèg yo, m konnen m pap avè l. Si nou wè kòmsi m pat lage bèl live bagay sa yo tankou m te konn fè nan chanm 133 kote m ap monte sou do l ap monte sou do m, n ap fè bèl love, se sa k te fè m rete fè bèl love avèk Stanley, men li te sipliye m an gras pou m pa kite piblik lan konnen ke sa rive ke li gay, li pa vle sa. E Stanley, si m konnen sa m ap di yo manti ou pa masisi vre, ou pa masisi non ou pa biseksyèl, se pou kou l midi m pran yon kouto m pike tèt mwen oubyen pran yon machin kraze m deyò. Ou menm w ap sèmante nan lib, m p ap sèmante nan lib. E ou nan mistik, ou nan dyab, ou pa nan ginen, fran ginen non. Ou nan dyab. Atèl pwen w al achte bagay lan, ou wè se moun w ap mache mande prete, peye tikè pou ou. Dam Ozetazini an w ap rele ki sa, travayèz sosyal pou peye tikè pou ou, li mari l pa ap siveye kont li, li pa ka pran kòb pou ou, tout lè m sou bagay lan, m gen lajan nan bouda m, e sa k fè lè w te, lè m wè w ou di m ou pral sal mwen sou Facebook lan, m fout pran foto lajan, m di chak ane men kòman m pase ane an, pou m montre w se biyè an m pa t ap peye pou ou tout, menm depi lè m te wè w ap konyen nèg m rete depanse sou ou. M rete, relasyon an sa fè lontan. Jiskaske a tèl pwen, Lè m te nan stasyon otobis lè m mennen w ale an, lè w te fin rankontre a sè m nan, lè w rive nan stasyon otobis lan, pandan m ap filme w pou w di moun yo orevwa, ou fè yon demann maryaj. Yon fanm ki renmen yon nèg, li mande w maryaj nan via Facebook. W ap di wi cheri m asepte bagay sesi sela, menm pa. E ri m ri m di oh cheri I love you oh. Poukisa aprè ou te fache ou monte m ale pou m ba w yon kalen ou di non. E zonbi ladann tou. Ou wè gen zonbi ladann. Li gen gwo baka sou li e pa manti mwen m gen prèv lan. Epi kounya la E ou fache ou di an m mande w maryaj e nan Facebook bagay sa yo sou videyo e sak fè m te lage l menm paske m pat ka jwenn sinyal laba m pat gen entènèt ankò sou telefòn mwen e m filme l bagay sa yo m di bon m filme aprè m a voye l ale aprè sa si nou wè m te chita nan bagay lan m di w I miss you boo se tris m te tris paske lè Stanley prale an l kriye. Li di se pa fòt li, men li konnen ke vi l fini la apati de jodi a li pap ka ret yon fanm lontan si li si l pat ka kenbe m la. M pa gen manti m ba ou cheri, ou mèt kontinye bay manti. Aprè sa, yon lòt fwa ankò m sòti m al dèyè manje pou misye. Malgre m te deja nève kont li wi. Billy, kote w ye? Vin di si se manti. Billy, Billy ki te konn travay kay monkonpè m Reyil, ki te nan chanm, m vin jwenn li nan chanm otèl la avèk yon ti fanm. Tèlman misye panse li pran m pou stipid. Sware sa, hey, ban m ba nou zen. M jwenn Billy anndan avèk yon fanm, Dona Dona. Bagay yo dwol hein. Humm se komsa. E m jwenn li avèk ti fanm nan. Kisa Billy mennen ti fanm nan anndan son ti fanm komsi ki sou fè tu pa twa. But m pa vle disrespect fanm parèy mwen, e pa ke fanm nan lèd bagay sa yo epi menm lè m te nan pimp m pa tap janm check a fanm sa menm pou travay. Sa se gou pam, m pa di l lèd, m pa di l gen anyen non, sa se gou pam, pèsonèl a mwen menm. Chak moun gen gou pa yo nan lavi a. Paske lè m te konn fè sa, m te konn chwazi moun ki nan gou m, ke m wè k ka fè kòb deyò a. So la Billy te menm twouve m bizarre, paske Billy te gen, m pa konn si se anndan li te, swa l t ap fè sa l t ap fè a fanm nan, Billy te genlè, wi li te gen yon lòt chanm, paske aprè sa, Geraldine fè gwo kont avè m, Lal re lal kontinye taye m pa konn si taye non m pa wè mwen m renmen pale sa m wè li al jwenn yo nan chanm nan li fè gwo kont avè m li di de tout fason ou pa vle avè m ankò piga m manyen w piga piga m fè anyen ou pa vle fè bèl live avè m ankò moun y ap panse yon bagay e langyèt manman w m ale li joure manman m m ale e li menm joure m bouzen menm l ale ou wè m pa kache nou di nou sa li ale nan chanm nan L al jwenn Billy e m te wè Billy rele m la talè an, m pral rele l aprè. Li al nan chanm nan avèk Billy e Billy sa k ap travay moun pou moun Montréal yo, sa k ap travay nan salon parenn pitit mwen sou 25 èm de Grande Prairie. Salon Réul Design, li t ap travay la, m pa konn si l la toujou. L al nan chanm nan l al jwenn Billy. Men mwen menm ki pa fin alèz, paske Billy e pa e zanmi papa pitit mwen, Li di, Oh, depi w wè Elèn konsa, jan Elèn renmen trip, renmen griyen dan, renmen enjoy. Mezanmi, ban m pran yon kout e diven. Eskize m wi. Men sè m nan ap gade m live. Dan Lanois. Kounya la lè l monte. Fifi rakwoche telefòn nan. Fèmen fèmen live paw lan. M pa renmen sa. Baudry anndan kay lan bagay sa yo m pa renmen sa. Fèmen live paw lan. E e e telefòn nan pa vin sou live mwen. Pou Baudry a pa fache bagay sa yo. Kounya la e li pase tout sware an. Lè l vini, li menm fimen bòz a moun yo, bagay sa yo. Lè l vini m wè tout tou nen l blanch. M di oh, jan w ye la, tou nen w blanch konsa epi w ap manje tout dan w, bouch ou ap vire konsa. M di sa e moun ki konn pran kokayin ki fè tenten sa yo. M di, m te wè w rale yon bòz a Billy la, ou te di m ou pa konn fimen. E devan m, ou reziye w rale bòz lan, m te deja, m te konnen w te konn fimen bòz lan. Paske premyèman, patcha w bon, ou di m ou toujou avèk Jamayiken, epi pou stil de moun ou ye a, se ra ke w pa t ap fimen. Ou te ka pa fimen tou, ou te ka fè ot choz. Men lè m te wè w lan, Edwidge Esta Jean Claude, ou di si m pa pè Geraldine manje m? Non cheri. Ou konn poukisa m pa, li pa ka manje m? Paske m te kenbe sekrè l, se li k al bay manti sou mwen. Woy, koneksyon an pa bon. Tann mwen, m ap tann koneksyon an vin mye. Ok, m kwè koneksyon an mye la. Eske nou wè m kounya? Eske nou wè m byen? Wi? Nou wè m byen? Fè sa, wi ou non? Ok, pou m kontinye bagay lan, wè, lè l rive an, kounye a li di, ban m malèt mwen, m prale, men m pa vle l ale. Paske jan l ye an, m pa vle l ale. Li di, jis peye bis lan pou mwen, m pral mennen m ale oubyen peye yon taksi pou mwen. M prale bagay sa yo, m p ap rete. Ah, koneksyon entènèt la ap voye kaka la nèt. Ay, ay, ay. Nou wè m byen ou kwa? Ok, la m wè l kòrèk. Enben, kounya la, li ale nan chanm nan, lè l tounen li vle ale, li tonbe batay avè m, tonbe batay avè m, e si se pa t rad long sa k te sou mwen la, m t ap montre nou jiska mentnan, ou konn e po m bleach, po m sansib, kounye a kote, m konnen n ap ri lè m di sa, e kote m li te frape m nan mak lan toujou la bagay sa yo, kounye a lè misye bay, epi li wè kòmsi m s on fanm, kote frape m nan m gentan frape l tou, li sezi, li di oh! E pa frape m? Mwen menm e Stanley Boko frape m, li kòmanse sèmante, nève. Nou konn lè misye nève kòman l ye. Ah fuck, entènèt la ban m bullshit la. Entènèt lan slow, se sa m wè wi, fuck. Waw, ban m mete m la konsa m wè. Tann mwen. Ok, li mye la. Kounya la, pou an fnir, li di konsa, e m prale, m p ap tounen ankò, m konnen ke w pral sal mwen. Li di, li di, Slim te pale m wi. M wè kijan de fanm ou ye. Kounya w pral di w te jwenn mwen kouche a 2 gason, e ou te jwenn mwen ap fè si, ap fè sa. M di non cheri, m pa tankou w. M di ou menm ki pral avili m avan, m te byen di l wi. M di ou menm ki pral avili m, di m te bo a fanm bagay epi m te bo taye fanm. E vwala, sa k fèt. Mila belle étoile, Rachel gen koze wi. Sa k ap fèt Mila belle étoile. Kounya la se sa. Li vini, li di, m pa gen anyen kont sou Aldi non. E men sa m fè, men sa m fè non. M di men sa k fè w panse ke mwen menm mwen ta pral di men sa w fè, men sa w fè, si ou menm ou pa panse ke ou pral fè m mwen menm. M di si w panse ke mwen mwen pral fè w, se paske ou menm ou deja gen nan tèt ou ke w pral fè m yon bagay oubyen w pral sal mwen. Li di cheri m pa kache di w, m gen yon gwo dyab nan tèt mwen, m achte menm pou bouzen, pou bouzen ban m lajan, paske mwen m p ap travay, m deside pou m pa travay nan vi m, se bouzen k pou okipe m. Li di m te pran w kòm yon fanm ke mwen menm, tout fanm pou t ap okipe m a madanm mwen. Pi stil de fanm tankou se yo m te bezwen, men kounye a la ou kite m paske w konnen m nan gason, sa pa fè anyen, m ap jwenn fanm pa m nan, Bondye ap voye fanm pa m nan pou mwen. Li di se mistik ki te voye w ban mwen, li pran w ankò, pa gen pwoblèm. Li di si se mistik lan. ki te voye w pou mwen, li konnen ki jan de moun mwen ye, ou t ap rete la. M di, écoute, j'ai des enfants. Je suis mère. Je peux pas fréquenter un homme qui est bisexuel. Ça fonctionne pas. Pa respè pou tèt pa m, oublie mes enfants, men pou tèt pa m, m pa kapab. M di, moun te toujou ap di w gay, m pa t janm believe. Le pourquoi? Paske yon moun ou gen dwa jwe yon wòl, kòm kwa ke ou gay, ou madivin, whatever, but se pa vrè. Se jis yon wòl kòmsa. Men lè m vin wè prèv la avèk zye m, se sûr ke m pa t ap rete. Men pou vous dire, misye esplike m anpil bagay li viv. Poukisa m pa t jije misye? Mèsi Jeffny. Poukisa m pa t jije l? Paske sa li esplike m nan vi l, il me l'a dit qu'il est pas heureux, qu'il est très difficile de rendre une femme heureuse. E ke li pa janm pran yon fi pou l rann li heureuse, men pou fanm nan okipe l, fè l viv vi an, bagay sa yo te fè m pè. Paske yon gason ki pa heureux, si w avè l, li pa ka rann ou heureuse, on s'entend là-dessus. M te di l deja. Merci Michel Pierre. Pi la kounya li di m konsa, e m prale New York, sa e dènye jounen l prale an wi. E nou al manje, bagay sa yo m mennen misye manje, epi bagay sa yo n ale. N ale e m al mennen n ale, li di souviens-toi si w vrèman renmen yon moun, no matter what jan l ye an, w ap asepte l jan l ye an. M di wi. Ou ka asepte yon moun jan l ye an vre wi, men gen de fason moun nan ye, kè w ka fè w mal pou l ou ka eseye ede l men w p ap ret avè l konsa. Epi bagay otèl li di w ke e mwen ki te deside peye otèl pou li tousa. M te fè, m te peye otèl lan de tou kè wi se mwen ki peye l a kòb nan pòch mwen. Bagay 1500 dola li di w yo voye an, di Geraldine men w ap koute live mwen kanmenm m konnen paske w plen fo paj. Geraldine pran resi kote yo te voye 2 fwa 1500 dola sa ba ou la vin lage l sou paj ou quelque part. Bon mwen m peye w. E fout manti. Se kòb pa m ki t ap depanse jiskaske w di cheri, m p ap ka kite w depanse tout kòb sa non. Lè m rive, m pral kase ponyèt yon fanm m konnen ki rele m bliye non an wi. Ki ki yon travay ki yon travay sosyal, isi yo rele l travay sosyal, li di fanm sa se yon fanm ki moun pa m, bon, bon, e, kòman l te di, bon zanmi l antouka, bon zanmi l, li menm fè m pale a fanm nan nan telefòn tou le lon li te rive laba. So, ou te di se fanm sa ke w pral pran kòb nan men l, fanm nan w mande l peye tikè pou ou, li pa menm peye l. Li di w tikè an twò chè, li p ap peye l. E tou le lon, paske m wè kijan de nèg ou yo djòlè, e pa peye m pa ta peye tikè an pou ou, m pa fout peye l paske w pale a djòl ou twòp. Paske chak fanm ki rele w, ki montre w yo renmen w, bagay sa yo. Salut Patricia Jean Baptiste, zanmi pa m. Ok Sa e sèl moun m ka di se zanmi m Patricia Jean Baptiste Akwe Akwe William Akwe Kale William Se son des africaines E Patricia Jean Baptiste son ayisyèn parèy mwen Poze m ap koute w Miss DJ Slim frekan kratin Wè bon m ba nou sa Slim te di m ke li fè avèk e sa Geraldine te di m li fè avèk Slim Slim ki t ap fè jalouzi paske m t al chèche Krakdin jan nou rele l lan. Lè m rive nan otèl lan, m sot chèche malèt lan, lè nou konnen li pa t al jwe jounen 18 lan. E sa k fè m pa ta ka pa renmen l, li tèlman fè m ri. Li di m konsa. I'm so sorry. Li fè sa, epi li sal tout figi Slim avèk sa ou konnen m konnen an. Lè l fin fè sa, li sal tout figi Slim sou yon sofa, pandan ke l ap tann 2 medam, kiyès ki te 2 medam yo, se youn nan ti dam ou wè ki te vin nan otèl lan, se Slim ki te prezante l li, e ke Slim te di e youn nan bon fanm ni, avèk yon lòt ti dam ki te la, m bliye l te di m non l. I di m li voye nan figi Slim, epi ke aprè Slim te vle pou fè sa pou li, li sispèk ke Slim pa pwòp, li di li menm li pap fè sa. Èske m ka pa kòmsi jis gen pitye pou yon moun konsa? Èske m ka pa jis kòmsi enjoy epi eseye konprann moun sa men pa kenbe l kòm gason? Se sûr ke m pa t ap janm monte sou Facebook pou m di nou sa, si li pa t, si m pou m di tout verite sa yo, si li pa t al pale tenten sou mwen, bay manti. Sèl bagay misye ka di, kòm mwen di nou, oui, j'ai embrassé la fille. J'avais beaucoup bu, parce que j'aime vraiment pas ça. J'avais beaucoup bu, puis je l'ai faite. Billy! Billy, m wè w voye mesaj ban mwen, ban mwen sa w di m. Tann mwen. M pa ka ba w nimewo m nan Billy, kite nimewo mwen m ap rele w, paske m pa bay moun nimewo. Antouka Billy, Billy ou la, m fèt sot di lè Géraldine te, m te jwenn ou nan chanm mwen avèk Géraldine nan, lè m te rantre m te fache ou te di m poukisa ke m fache konsa jan w konnen m renmen Enjoy, men Billy la lap ekri m menm jan m renmen enjoy, anben se paske m te fèk fin jwenn li avèk 2 nèg, m te enève. Aprè sa m vin jwenn ou yon lòt fwa ankò avè l avèk yon fanm ki te prepare nou tap prepare pou nou setòp bout yon premye, anplis li di m li gentan monte nan machin ou, l al lakay ou letan ke m sòti an, li di fanm nan rantre nan mach nan kay lan vit vit, li al pran kòb pou l al achte boutèy yon lòt boutèy alkòl. So si w te gentan sou 2 boutèy alkòl, m rive ou di m sa fè pa lontan ke w ap bwè. It's a bullshit, ou di m sa fè 10 minit avan ke m rive w ap bwè, men w sou dezyèm boutèy. Misye pa konn bay manti dèfwa. It's all about bullshit man. Si w fè yon bagay, ou konn kòman, ou konn kòman Géraldine t ap viv byen? Le m di l sa, m di pa viv pou moun, deklare w se yon biseksyèl paske ou se yon moun kanmenm tankou tout moun, ou diferan. Ou pa oblije bay manti. Li di cheri ou fou, e paske ou fèk rantre nan milye ayisyen an, moun yo fou, bagay, oh deja si, deja sa. Who gives a We don't care. Ou pa ka viv pou moun, come on. C'est comme moi, j'ai une famille et tout. M fè yon erè, e pa m di w, j'ai embrassé la fille. T'as dit que moi j'ai couché avec la fille, je t'ai dit, mete vidéo. Ale Géraldine, mete vidéo kote mwen menm avè w. E pa sa w di non, ou di mwen menm a fi an nou kouche avè w an menm tan, kòm ou kouche nou tou lè de. Geraldine mete. Mete video an kounya. Bon ou mèt metel anba live man. Voye yon moun vin metel anba live man kounya. Kote wap kouche avèm avèk fi an menm tan. Fèl. Pou m wè kiyès kap bay manti. Pou m wè kiyès kap bay manti. Jiskaske lè telefòn e vye telefòn e Samsung mwen genyen ki pat bon an mezanmi. M te gen yon vye Samsung ki pat bon. Hey! M ale m pran telefòn nan pou m filme l anndan avèk tout lòt 2 nèg ki te e ki te e tou nu li t ap fè sèks avè yo an. Li pran telefòn nan, ou konn kote l al kache l? Jis anba. Lè w fini fè patnè yo depoze telefòn li jis bò benn toubiyon an. Jis bò benn toubiyon pou l make sure ke pa gen anyen k filme. E si m te gen telefòn nan menm ou te mèt te tiye m m t ap filme w. Menm si ou te rete ou te kanpe e tipatwa wi. Men m t ap filme m tout tou nu kanmenm, m ta pral m ta pral kenbe l pou si w voye yon kaka pou mwen m te ka ay m pa enbesil. Men malerezman non. Epi depi lò, Geraldine pa t janm happy nan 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 bagay lan. Epi li di m menm, se Geraldine ki di m a bouch li menm, li pa janm kont li pa janm ere vre, li di Elèn ou konn ap wè m ou konn wè m, li di wè e pou sa, e sa k fè m pa ka kòmsi m pa ka fin rayi misye nèt. M pa rayi l non m rayi sa l fè m pap ba nou manti li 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 di lè wè lap pale avèk piblik lan e ou wè lap souri lap souri se jis sa ki kenbe l anvi so se pou sa map di nou fanatik yo pa janm lage l moun ki gen kè menm jan avè m yo pa lage l Paske vrèman se nou menm ki kenbe l an vi la ki kenbe l kòmsi ki rann li ere paske li pa gen anyen nan vi l vre ki rann li ere li di m a bouch li e ou wè l ap di w I love my mom man I love hey you tell me you don't my God ou di m ou pa renmen manman w men sa manman w fè m te pale a manman w li two nice m pa ka di sa ou te di m li fò yo men sa l fò men sa l fò men sa l viv ou di ou pa gen fanmi. Ou di Elène ou menm wi m jwenn la kòm fanmi avèk zanmi ki fèm viv kap voye 2 300 dola ban mwen de tanzantan wi. M pa gen fanmi m pa ere nan vi m epi m pat on moun ki te janm ere lèm te piti yo te vyole m yo te si yo te sa. Se sak fè m te vin konprann ou m pat kite w nan otèl lan m bay se ah fucking koneksyon an menm. Eskize m wi e koneksyon mwen k pa pase byen, m pa vle pale nan lib. Wè Maeva, wè mèsi Wench Pozo, ti fi an rele Maeva li rete sen Michel. Wè m pat menm chonje non an. Gade wè, si nou vle konprann na konprann. So, epi rele m, nou mèt, Maeva se yon timoun ki p ap kache anyen, jan m wè l lan, mande l pou wè si m te kouche avè l avèk ti Stanley an menm tan. Fè l di w. Dona Dona, sa k ap fèt? Ok? Fèk pa gen manti. Gon moun ki di pa gen prèv, bòf. Nou oblije kwè sa m ap di nou. Mwen menm sa sèlman m konnen konsyans mwen klè, epi m ap byen viv, paske m pa bay manti sou li, sèl bagay m vin di verite. Poukisa? Paske mwen m mache nan pye sen. M toujou nan pye sen, m p ap fè manti sou moun. Lè w ap mache nan pye sen, tèlke Sentàn, Mon Kamèl, Dezènit, Hein? Lè w pral kote sa yo, Fatima, ou pa nan fè manti sou pwochen w. Menm sa m ap fè la, m pa t dwe fè l, e sa k fè m pa t vle pale sou do misye, paske m ta pral nan pye, m te gentan rele Sentàn pou misye wi, m p ap ba nou manti. M te gentan rele, bon gon dènye kote, lè Gwo Siwo voye kaka, m rele yon nèg ki rele Chavann. Ki Kèt. Nou tande m la? On tenten k ap rele m la nan menm ni bay e menm vye Facebook lan. On vye Facebook bay tankou arab li kreye. E m konnen se li menm paske l te konn ekri moun sou li. Di depi l bezwen joure moun li konn al sou li. Ok, m wè l bon la. So, se sa. Pou, kisa m t ap di ankò la? Bay 1500 dola li di an. M poko janm wè yon manti konsa. Yon lòt bagay li di, pou m montre nou kòman l ap bay manti, se yon moun ki renmen fè djòlè. Li di m sa menm, li renmen fè djòlè, paske piblik yo renmen sa, li renmen bay manti, paske e sa yo renmen. Ou pa wè l te di nou konsa ke Oh, m son fanm ki gen anpil lajan. Oh, m gen 2 Mercedes, 2 si manti. Sèl bagay li te di nou vre, wi m ap viv nan yon gran kay. Wi m pap m pa soufri. Paske si w ka gen pitit ou lekòl prive bagay, yo di m li manje kaka yon nè. Wi, m pap bay manti, fò m di sa ankò. Mande Geraldine si pa gon nèg ki kaka nan djòl li pou lajan, li manje kaka. E li k di m li a bouch li kounya mwen menm mwen ta pral rete yon nèg konsa. Mwen menm m tap rete yon bat nèg konsa lè sa e lè m fin kenbe l a 2 nèg yo. Li di m li menm, m menm pataje l m pap ba nou manti. M menm pataje l avèk e kiyès m te pataje l m bliye wi. Bon antouka gen Maurice la ki kap gade m live la mande l pou wè Geraldine kap avili m jodi an se li menm m te rele. M ap mande l konsèy m di m di m pa vle marye a nèg lan non tèt li cho. Li vle fè yon pakèt bagay vit vit, vin abite lakay mwen. Bon mwen Geraldine pa t menm vle retounen New York, li te vle pati al Ayiti al regle bagay mistik li de lakay mwen. Elèn, Geraldine se yon masisi menm lè l ap plede tout moun wè sa. Daphné Joseph, moun ensite yo. Antouka, si yo pa kwè, e yo menm, men mwen menm m p ap bay manti sou moun nan, m te, Geraldine Stanley se yon moun m te renmen la. Jiska mennan li nan sou kè m, se jis ke m pa t ap janm ka avè l pou moun li an, m pa t ap janm ka frekante l. E pa fòt mwen. Ok, li se yon moun ki gay. Li biseksyèl, li pa gay. Paske li kouche fi. Men mwen, m pa wè pou sa l kouche fi paske menm pou l bande pou yon fi, se difisil. Sa l ap panse se nèg ki te konn kouche, li pran ti dèyè l epi pou l ap mastibe l anba. Pou l ap jwe a gigit li, pou l ka pou l ka nòmal. Ou dej pi mwen menm otan k fanm, il aime pas coucher avec les femmes, il aime plus un homme. Il aime plus coucher avec les hommes. Pi li di m sa, epi si w bezwen li pran feeling, se pa e lè l ap pa e lè l chita pou ap pale l de bo gason. Monte sou entènèt, monte l bo gason e imajine w on nèg e gason ye, tout pòno ou chita w ap koute sou on bagay, se pòno gay. Se pou sa m di mwen m bay poukisa l pa mete l alèz, li jis pou on nèg, li viv. Gade la reine d'Haïti, je l'adore, je l'adore cet homme là. Il vit tel quel, moun li ye an, se sa l montre. Li pa nan fake avè w, li pa pral soufri pou ou, li pa pral mal viv. Franchman. E si w wè m ap di tout verite de Geraldine jodi an, franchman sa fè m mal, m p ap ba nou manti. Sa fè m mal paske m pa t vle di bagay yo. M pa t vle, paske pou mwen menm li vin on wont, men malerezman m oblije di l paske li bay manti sou mwen. Epi kote m ap pale an la, mwen di l, m ta byen renmen l lage videyo kote l ap kouche ma tifi an menm tan. M ta byen renmen wè sa. L ap montre nou yon videyo kote m ap bo sèlman sou kabann nan konsa. M la, tifi an la epi n ap bo. E sa l te genyen. Ok. Tout bagay sa yo manti. E talè an m t ap pa, lè Ralph rele m nan, Sak map dil nan live lan Ralph, sak fè m pat pran telefòn nan poum pale live avèw pou map pale nan nan emisyon an, se paske lè w relem nan map pale avèw, m diw èske w nan live ou dim non, paske m pat vle pale konsa m te vle lagel sou paj pam pou yo pa di kòmsi mal wè elmi l pou m avili l, sa pa fèt vre, mwen m pa tap renmen l. So m pa renmen sa w fè an Ralph, ou pran ou rele m sou telefòn mwen pandan m ap pale avè w ou anrejistre l w al lage l san pèmisyon m. Sa pa fèt fò w fè bagay yon pwofesyonèl. M wè m pa gen anyen kont ou non men m jis di w m pa renmen sa w fè an li pa fèt konsa. Fò w te di m ah e nan emisyon an ye la wi, ou di m ann fè l m di w ah m ap fè live lan epi m ap pale nan emisyon lan an menm tan. Ou menm kounya la ou fè l ou lage l konsa li pa bon monchè. Antouka se sa. Ga fil Elen gason te vyolel ou fi Gason! Gason! Lèl te gen m pa chonje swa 8 an yon bagay konsa li dim. Men m pa ka diw si se verite. Antouka si gen moun ki gen kelke kesyon pou mwen la, m pa ka li tout bagay yo, relem telefòn nan preske dichaj. E sa m te vin di nou, m pa gen dwa gen bagay m bliye paske se pa sa kap fèt Jukebox Toussaint Louverture Bon sa sen sa yo fè pou fè 3 sòm sou Facebook Threesome ah fanm sa li menm lap pale kaka banm diw ki fanm li ye la li menm kap di sa ah sa pa vo lapèn e nap relem nan 4 3 8 Se jis pou live lan la wi aprè sa nou pa nou mèt bliye nimewo an pa relem ankò 4 3 8 4 3 8 2 9 0 50 52 4 3 8 2 9 0 50 52 si nou gen apeprè 2 a 5 kesyon aprè sa m mete fen. M reponn ou deja Daphné Moreau. Gason li te di m ki te fè l sa. Si nou gen 2 a 5 kesyon mwen, m ap reponn yo. 4 3 8 2 9 0 40 50 52 4 3 8 2 9 0 50 52. Wi alo? Wi alo? Alo Hélène? Wi? Sa k pase Hélène? Mwen la wi kiyès wi silvouplè? Ou live la? Kiyès? Alo m tande yon pakèt bwi kiyès sa? Ah moun nan pa pale. Wi alo? Oh m wè 600 konbyen? Alo? Alo wi alo? Èske w ka pale pli fò silvouplè m pa ka tande w. Kesyon mwen ta renmen poze ou, èske ou pat Geraldine èske ou pat gentan pran yon foto lè te bare li tap fè masisi avèk 2 gason nan otèl la? Non son vye telefòn mwen gen ki rele ki gen sa yon Samsung 5 li fini li te fini nan menm se avan lale an wè telefòn map fè live lan la se avan lale an jounen l prale an m achte l nan mache aux puces pou 250 dola. M pat m pat gentan. Sa vle di se sak fè w pat gentan, se sak fè w pat gentan ka pran prèv pou te ka vini avèk de prèv pou piblik la. Wè jisteman. Ben si piblik lan vle pa kwè li pa kwè men mwen menm son moun Geraldine m te renmen a mort la m pa ta pral bay manti sou li m pa yon fèb ou konprann. Dakò se sa sèlman m tap di. Dakò mèsi. Wi bonjour. Epi map montre nou telefòn Samsung nan menm kòm prèv. Tann mwen. Wi alo. Wi alo bonswa. Wi tann mwen tann mwen yon segonn silvouplè. Chanikwa. Chanikwa! Ban m telefòn Samson nan. Chèche telefòn Samson nan ban mwen. Lòj. Li pati avè l? Ok. M ta pral montre nou telefòn Samson nan ki kraze, ki pa fonksyone an, men pitit mwen pati avè l. Wi, bonjou. Wi, bonswa. Mwen abite Florida, m ap swiv live la. Wi. Ou konnen ki sa m ap di w? Wi. M tande pale w, ou se yon jèn fi ki trè edike e Mèsi. La tout pwoblèm, m pa di pwoblèm, but ou gen anpil avantaj, ou gen dwa bezwen moun pou w viv, ou gen dwa tonbe sou yon lòt moun e ki pa la pou l viv, ki la pou l fè show off nan biznis lan, e konsa si se te yon moun ki te la pou l te viv tou, m panse ke pou m wè w, pou sa l di de ou menm, m panse ke l te ka kenbe men, paske mwen menm k ap pale avè w la, m pa konn John Eddy, m pa bezwen sa, m konn Stanley byen, but li pa zanmi m, mwen abite Miami, tout e movie li jwe se prèske bò lakay mwen. Paske mwen pran Miami ap dòmi kay zanmi. But konsèy mwen gen pou ou, pa pou Stanley, konsèy mwen gen pou ou, ou se yon jèn fi, ou pa lèd fi, e ou al lekòl tou, ou edike, but please, gen de bagay ki pa pou nou nan mitan sosyete ayisyèn nan ki tèlman fèb, tèlman febli an, but gen de bagay pa repete yo, pa di yo. Ok, èske w te rele, èske, kòm ou di w konnen l, m ap, eskize m wi, menm vye nimewo a k ap rele pou entewonp mwen nan live la. Ok, kòm ou di w konnen l, li konn vin jwe fim oprè de ou menm, èske w panse sa m di w lan s on manti oubyen s on verite? Si w konnen l vre. M pa vle pou fanatik di se yon menm moun k ap pale. Depi chak lè gen evenman sou Facebook, mwen toujou la m denonse. Mwen di wi, Stanley se yon pederas li ye. Ou pale anglè byen, e ou isi lontan, ou ka wap jwenn nenpòt fi ede w rive kote w vle an. Madanm ou, mennaj ou ka manadjè w, madanm ou, mennaj ou ka rive paske le pli souvan nan peyi etranje fanm toujou rive avan gason. Bon, se sa fè mwen pa janm fanatik li, mwen pa janm avè l paske mwen toujou wè w. Si m te nan plas Stanley m te gen edikasyon sa, pa pederas la non, m te gen edikasyon sa m tap rive. Nenpòt moun, nenpòt fi m renmen, m chwazi yon fi m renmen ki pou ede m, ki pou kanpe dèyè m pou m rive nan movie ayisyèn nan. Tout zanmi m, tout moun Miami konnen Stanley. Se sa k fè Stanley pa jwe movie. Alò, tout moun konnen Miami ke li son, li son, kòman on di, pederas, li son biseksyèl. Paske si w ap, ya, si w ap swiv, li pa jwe okenn fwa avèk moun. Ok, nèg, mesye k rele an, son mesye k ap viv Ozetazini. Kòman w rele? M rele Jeff. On mesye k rele Jeff, kote Stanley konn vin nan tounen, lè yo nan fim yo, li konnen ke Stanley son biseksyèl. Avenue North. Sizyèm Avenue North. Stanley konn sa. Sizyèm Avenue North. Stanley konnen, li konnen ke li gay, ke li biseksyèl, eskize. Epi ke li toujou alèz a tout gason, bagay tankou, avèk gason yo. Yo konn madan Gougou. Chanpyona madan Gougou konn fèt la, anpil djaz konn reprezante Stanley, se konsa Stanley fè kòb. But Stanley vin gen enpresyon misye pa fou, e pa avèk bagay lwa ki fè sa vre non. Jis son nèg ki pretansye, li pou moun. Paske li. Li viv pou moun, se sa. Epi se sa m di misye tou, m di men poukisa w pa jis deklare ke ou plis renmen gason, ou pa alèz a fanm, epi w ap plen zanmi fanm. Paske mwen, mwen gen zanmi ki gay. Men yo admèt ke yo gay epi yo pa nan pase pa 50 000 chemen. Epi yo pa pase pa 50 000 chemen epi yo viv selon yo menm, selon moun yo ye an. Bon, ban m di w, ban m di w Paul, gen gay, mwen travay tankou mwen travay, tankou travay mwen gen gay, but gay travay, but Stanley renmen eksplwate, li yon ti jan souzestime travay, souzestime moun, kòmsi ke l pa vle konn chye, li pa vle fè kòb, tankou pou y ap ba l chèk, li mete moun ki pou travay. Oh Mirline mal branche, m te, m pral bay pawòl sè Mona m bliye wi. Anben ban m di w konpè, frè m nan Jeff, m ap bay yon lòt yon lòt moun chans lan pou l pran yon mesaj, n a pale aprè si w vle rele m. Ok, ban m di w, avan tou, lè w fin pale ou fin bay bagay sa yo vag, imaj ou pa pou. Non non, se fini, se jis m t ap klarifye sa pou jodi an. Depi yè m t ap kite sa wi, men l al bay manti, epi l al avili m, l al bay manti. Ebyen ok. Ok, mèsi pou apèl lan. Wi alo? Ah, m manke lòt moun nan. Pale de istwa. Sonje nan videyo a ou te montre yon pil bwason ou te di youn nan fanm ou ki pote l pou ou. Bwason m te montre m di e fanm ki pote l pou mwen, fanm k ap travay la, pou, lakay mwen an la, k ap okipe pitit mwen. E pa fanm m konn kouche l ye. Wi, bonjou. Wi. Wi. Alo, alo. Wi, pwochèn kesyon, silvouplè, m pa gen anpil chaj. Pa bezwen mande w, èske nèg ou te rankontre nan chanm avè Stanley an, èske nèg sa ou rekonèt yo oubyen yo pa enkoni pou ou? M pa rekonèt yo, jiskaske m mande l kote l rankontre yo paske Stanley te di m li pa konn moun isi. Se sa m twouve bizar. E menm bagay pou ti zanmi m nan Billy, sèl moun ki te nan chanm nan m te rekonèt, se yon dezyèm moun li te mennen nan chanm nan, se yon patnè k rele Billy avèk yon lòt ti dam ki te vini. Lòt 2 patnè yo m pa konn yo. Epi pou l di m, pou l. Chache konnen ki 2 nèg sa yo ye, w ap gen prèv moun ap chache a. Wi, pou l di m ki moun yo ye, li refize, li di m se pa afè pa l, li granmoun, o se paske m ap peye chanm nan pou li. M di non, sa pa fèt. M di, poukisa w pa t di m ke se konsa w te ye, mwen m t ap gon chwa si m vle avè w oubyen ou pa. Ou pa ka jis rantre nan vi m epi w ap kache idantite w, w ap kache moun ou ye vrèman. 2 nèg sa yo, se kanadyen yo ye oubyen ayisyen yo ye? Non, e gen youn se yon jamayiken li ye, gen youn se yon ayisyen. Paske ayisyen an lè l ap eseye pale patwa, ou ka tande aksan an, kòmsi l gen yon aksan ayisyen. Men lòt patnè an se yon, m ka twonpe m wi, men li plis yon jamayiken sa k te gen tenti plen piercing lan. Sa ki mens lan. Lòt lan li menm li te plis miskle, plis bif. Lòt lan plis gwosè Stanley. Men nèg yo lokal, w ap jwenn yo. Mwen, w ap devlope, w ap jwenn yo. Ba yo ap devlope. Ok, men bon, wi, ok. Dakò. Wi, alo? Alo? Wi, bonjou. Bonjou. Wi. Si w ka bese live lan, silvouplè. Si w ka bese volume nan, paske w rele m pou yon kesyon, men volume nan monte. Ok. Wi. Wi. Allô, tu m'entends maintenant? Oui, je suis là, je vous écoute. Ok, j'ai une question pour toi. Oui, y a pas de problème, vas-y donc. Poukisa w pa janm mennen Géraldine lakay ou se nan otèl sèlman w te pran l? Paske m pa konnen, m potko konn Géraldine lontan pou m mennen l lakay mwen. Mwen di w sa. Mwen di sa nan live lan. M pa ka fèk rankontre yon moun. Men èske w fyè ke w te kouche avè l? Si la, masisi koran à la fin de la journée la. J'ai pas compris, excuse-moi, reprends. Mwen di èske w fyè ke w konn ak yon masisi? Èske se yon masisi ki koupe w la? Non, m pa, èske w koute live lan paske m wap koute l. Genlè lè m pale ou pa konprann paske ou poze yon kesyon ki vrèman pa gen rapò. Si m te fyè, m ta kontinye avè l, ou pa tande m di w depi lè m te rankontre l avèk 2 patnè yo. Se kòmsi, Bella, se kòmsi w ap esplike tout moun vi w la, w ap fè tout moun konnen ke w kouche ak yon masisi. Non, sa pa rapò chérie. Attends, attends une minute. Est-ce que tu vis à Montréal? Parce que ton accent, ça me dit que tu vis à Montréal. Oui, je vis à Montréal, moi. Ok, ça fait combien de temps tu vis à Montréal? Joanne. Excuse-moi? Je m'appelle Joanne, je vis à Montréal. Ok, ça fait combien de temps que tu vis à Montréal? Ça fait 30 ans, ma chère. Ça fait 30 ans? Et tu parles comme ça? Excuse-moi, je vais te dire quelque chose. Je viens juste de te le dire. En plus, tu écoutes mon live. Je te dis que si j'étais vraiment fière de, si j'ai voulu coucher avec un bisexuel, pourquoi est-ce que j'ai pas continué à coucher avec lui lorsque m te fin kenbe l nan chanm nan? Avec... À la fin de la journée, se ou k ap parèt mal paske w ap monte, w ap Non, sa pa rapò, sa pa rapò. Il faut que moi, si w, parèy, chérie. Excuse-moi, si w te vrèman yon moun ki mature, ou t ap wè ke m ap ede lòt fi parèy mwen yo pou yo pa pran nan sa m pran. Fò w ka. Machè, men depi sou figi Géraldine ak fo sousi l yo, ou pa sipoze al konn avèk yon nèg ki fo sousi konsa, machè men. Non, non, non. Gade, m pa gade moun fizikman e jije moun. Edikasyon m pa pèmèt mwen fè sa epi ban m di w. Jije w ap jije l la, ou monte sou live e jije w ap. Non, je ne juge pas. Ah, ou pa konn, ok chérie, ou pa konn sa w ap di an. Paske sa w ap di yo pa fè sans. Menm moun k ap koute w la, moun ki gen tèt y ap wè sa w ap di yo pa gen rapò. Juger quelqu'un comment? Hier, j'ai parlé de Géraldine sur live. Comment tu as vu que je parlais de lui? C'est la même chose, paske lè Slim te monte Slim ap pale kaka sou ou, ou pa t dakò, moun pa t dakò. Se pa ke m pa t dakò non, ou konn kisa? M dakò pou moun di sa m ye, m dakò pou moun di sa m ye, sa m fè, m pa dakò pou moun ap fè manti sou mwen. Men malerezman m pa ka fèmen tout bouch moun, m pa ka gen kontwòl tout moun k ap bay manti paske si w ap gade, jisteman, e kominote ayisyèn nan, moun toujou ap di bagay ki pa vrè sou moun. Men la différence avec moi, c'est que moi je dis ce que j'en sais, m pa janm di bagay m pa konnen oubyen m pa wè. Ben lè konsa fò jis meprize misye, si misye ap monte lap fè live. Non, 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 non. Sa Bagay ke li. M ap di w, m ap di w. Mwen menm mwen fè l, m ap di w nan bi. Se ke m vle montre moun yo kòmsi m pa yon moun ki enbesil, e pa ke m te vle avili misye di vi, rakonte vi prive l. E mwen te jis vle ede yon moun ki pwochen moun ki pral frekante misye pou yo konn moun li ye an, si yo vle frekante, yo frekante l volontèman. Alò, sa vle di, a la fen de la jounen, ou menm avèk Slim, se matlòt nou ye. Nou tou lè de te bitch Géraldine la nan Montréal. Ah, ou pap di anyen ki bon la, chérie. Ah, ok, bonne année. Bye bye. Alo? Alo? Wi, alo? Wi, m ap pran dènye. Alo? M nan live lan? Wi, se ki? Se menm moun nan m ap pale la. Ah, ok. Wi, alo? Wi, alo? Alo, wi, bonjou. Wè, se la dènyè kesyon. Wi, vas-y. Non, m pa gen kesyon pou ou, Hélène. Mwen menm se Lynn mwen ye, Lynn Toulimen Ayisyen. Kiyès? Wè, yon bagay, wè non Stanley w ap nonmen mal lan, Hélène. Wè non Stanley w ap nonmen non mal lan, bat chyen an, chita. Bin, Bin, fon ti rete, bon m te byen pale avè w, kanpe la, kanpe la, kanpe la, pa ale non, pa ale non, ok, ou fin fè menas men kanpe, mwen m p ap fè w menas, m ap tou di w yon bagay, ou la Bin? Ou la? Pale, pale. Bin. M pa rekonèt ou non cheri. Se... Non, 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 kanpe, kanpe, kanpe. Non, fon ti tann, fon ti tann. Ok, vas-y, pale. Jan m te bezwen ou tande w sa, pale. Ok, mwen menm se Lynn Alcinde. Anpil moun konnen m sou Facebook kòm Toulimen. Non, non, li te ban m non w deja epi li te montre m ou nan yon fim kote li t ap di m konsa ke pa gen pi gwo bouzen pase w, bagay sa yo ke se fanm ki, atan, atan, li menm, atan, li menm pale w de manman, ban m di w, ban m di w, li menm pale m de manman w, kote lè l al Ayiti, tèlman manman w pa vle wè w, paske e ou menm, li te vle, li te vle, manman w te vle l kòm bofis, men se tèlman w bouzen, se tèlman w bouzen ke li pa vle w, talè, talè, m ap di w wi, m ap koute w wi. Pa gen okenn moun k ap kwè sa w ap di a. Non, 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 Toulimen, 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 èske lè manman, atan, reponn mwen, m ap poze w kesyon. Manman p ap janm pa fin pale m mal. Manti! Manti, manti, bon, bon, anben kite m di w verite yo pou wè si l pa pale w mal. Ok, fon ti tann. Ah? Alo? Alo? Wi, alo? Ou konnen? Fifi vini. On fanm ki te avèk Stanley, ki... Bon, pou bagay gwo siwo te di ke M te nan, m te lakay mwen m ap rele l maten midi swa, ma yon boutèy tafya toutouni. Fi, men, men sè m nan, men fò m, fò m kite moun yo ale, sa fè lontan. Vin klarifye si m te konn rele gwo siwo a boutèy tafya. Men sè m nan gwo siwo te konn ap pede rele pou li, lè l wè sè m nan pa sou bò l. Pi l te kòmanse ban m tchèk, di m Géraldine pa bon an, men sè m nan fèk vini. An pasan tou limen w ap gade live lan la, ou di konsa ke. Ou di konsa ke Stanley pa pale w mal, ou bay manti. Stanley di m kòman ke li te nan kay avè w, kòman w t ap pran gason sou li, menm lè l pral Ayiti la, se kay manman w li prale. Li pral kay manman w. Men ni, m pral ba w bon zen, men kounye a w fè m chonje anpil bagay. Tèlman w te konn fè bouzen sou li. Li di, e, ou wè nan fim kote ou bay komedi ou t ap jwe avè l, bagay sa yo, e nan teyat, e pa t yon fim non, teyat li te ye. Li e lal tal montrem ou lè w ta bout pantalon 100 mouda sou ou an bout ti bout pantalon jeans lan e pou te met ba kolan nwa anbal lan. Li di wè fanm sa se pi gwo bouzen m frekante li rele tou limen Lynn jan n rele an e li te li te banm vrè non tou e li di e pi gwo bouzon w ye men manman w son granmoun li met malad ou sonje manman w te Swa l te boule oubyen yon bagay te rive l, m pral montre w kote w m ap ba w verite wi, epi l kanpe sou fon an l pral fè swa tablèt yon bagay konsa pou Stanley e e piga Stanley manje deyò si Stanley leve l pral manje deyò li di Stanley men kòman li montre m manman w pale Stanley kote w prale Stanley wi kote w ye Stanley m ap mouri sou kont ou wi se li e Stanley manman w te renmen manman w se yon levanjil li ye tande Lynn. Enbesil fanm sòt. Ou ve ou menm menm si ou konn ap bay Stanley lajan ou bezwen ta ou toujou men pran verite shit. Fucking telefòn nan e bay lan. Bon m pral ba nou bon zen. Men Lynn rele m pou l joure m pou Stanley. Lynn se li k rele tou li men ki jwe teyat bay avèk Stanley an. Koneksyon an pa bon m ap tann li bon. M pa vle pale nan lib. Wè. Kenbe sa. Mete l nan bouch mwen. Maurice rele m sou telefòn lakay lan pito. Talè. Rele m sou telefòn lakay lan m pap mete w sou live non Maurice. Ou mèt rele m sou telefòn lakay lan. Ok, entènèt lan bon kounya. Bon, Lynn. Ou di Stanley pa pale w mal? Ay, ay, ay. Maurice rele m sou telefòn lakay lan pito 438 2 438 290 50 52 438 290 50 52 Maurice rele m sou telefòn lakay lan ankò. M pap pran M pap pran lòt apèl ankò. Se pou Lynn wi li pou Antouka wi e li di Lynn te konn twonpe l anpil Lynn se pi gwo bouzen pi gwo madivin ok e ap twonpe li li sòti li vin jwenn Lynn anndan kay bon men sa l di m èske l pat sòti li te vin jwenn ou anndan kay avèk yon nèg ap taye sou li lè aprè sa lè manman w vin konnen li pa vle wè w jiska mennan paske li e Stanley l te renmen Fifi non la ok men men sè m nan wi vin la Fifi men sè m nan li te di konsa ke lè m t ap pale avè l Gwo siwo di konsa lè l te konn E non live ou ye gwo siwo ap gade li di konsa ke e gwo pon e e a yon boutèy alkòl m vire tounen m ap e mwen k konn rele l toutouni toutouni Fifi men men sè m nan èske gwo siwo e pa li k ap toujou li te toujou ap rele nou toultan ou pa t vle pale avè l kounya M wi, li di konsa e mwen k toujou ap rele l. M konnen l rele mwen, li di m konsa pou m menm vin wè l, l ap voye biyè. L ap voye biyè pou ou. Mwen menm m pa renmen bay moun manti, m pa renmen moun pran manti. Egal mwen m pa moun kòmsi ki tèlman renmen pale avèk moun, ke m pa bagay, m di l konsa ke. Rejine. M di l konsa bon, on va se voir ça, mwen m se komèsant, m se komèsant, m renmen al achte New York, li di m vini, l ap fè m achte machandiz. Epi kounye a l ap esplike m, n ap pale, n ap pataje dè zide, men de kwa, a kwa, de kisa nou t ap di avè l ankò ki te mal. Non, li di konsa, non, li di konsa se, non, li di non live, e, on bòt boutèy alkòl epi kounye a toutouni, mande m, mande m. Wi, epi chak 15, 20 minit l ap rele nou. Nou pa moun New York, kòmsi ki pa bagay. Nou gen okipasyon tou nou menm moun Kanada. Nou gen pitit. Nou gen pitit epi nou menm nou trè senpa, nou pa vle kòmsi imilye yon moun, nou pale ansanm avèk moun nan, kwa bon sa ayisyen ou ye, sa ayisyèn nou ye, nou pale avèk ou. Men kisa nou te gen boutèy alkòl, ou wè nou sanble yon moun ki alkolik oubyen ki te ka gen yon boutèy alkòl, poukisa pou nou mete nou toutouni? Fwa. It's all about bullshit man. Si w fè yon bagay, ou konn kòman, ou konn kòman Geraldine t ap viv byen? Le, m di l sa, m di pa viv pou moun, deklare w se yon biseksyèl paske ou se yon moun kanmenm tankou tout moun, ou diferan. Ou pa oblije bay manti. Li di cheri ou fou, e paske ou fèk rantre nan milye ayisyen an, moun yo fou, bagay, oh deja si, deja sa. Who gives a We don't care. Ou pa ka viv pou moun. Come on. C'est comme moi. J'ai une famille et tout. M fè yon erè. E pa m di w, j'ai embrassé la fille. T'as dit que moi j'ai couché avec la fille. Je t'ai dit, mete vidéo. Ale Geraldine, mete vidéo kote mwen menm avè w. E pa sa w di non, ou di mwen menm a fi an nou kouche avè w an menm tan. Kòm ou kouche nou tou lè de. Geraldine mete. Mete vidéo an kounya. Bon ou mèt mete l anba live man. Voye yon moun vin mete l anba live man kounya. Kote w ap kouche avè m avèk fi an menm tan. Fè l. Pou m wè kiyès k ap bay manti. Pou m wè kiyès k ap bay manti. Jiskaske lè telefòn e vye telefòn e Samsung mwen genyen ki pa t bon an mezanmi. M te gen yon vye Samsung ki pa t bon. Hey! M ale m pran telefòn nan pou m filme l anndan avèk tout lòt 2 nèg ki te e ki te e tou nu li t ap fè sèks avè yo an. Li pran telefòn nan, ou konn kote l al kache l? Jis anba. Lè w fini fè patnè yo depoze telefòn li jis bò benn toubiyon an. Jis bò benn toubiyon pou l make sure ke pa gen anyen k filme. E si m te gen telefòn nan men m, ou te mèt te tiye m, m t ap filme w. Menm si ou te rete, ou te kanpe e tipatwa wi. Men m t ap filme m tout tou nu kanmenm. M ta pral, m ta pral kenbe l pou si w voye yon kaka pou mwen, m te ka, ay m pa enbesil. Men malerezman non. Epi depi lò, Geraldine pat janm happy nan nan bagay lan. Epi li di menm, se Geraldine ki di m a bouch li menm, li pa janm kont, li pa janm ere vre, li di e lè nou konn ap wè, ou konn wè m, li di wè, e pou sa, e sa k fè m pa ka, kòmsi m pa ka fin rayi misye nèt, m pa rayi l non, m rayi sa l fè, m pap ba nou manti. Li, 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 li di lè wè l ap pale avèk piblik lan, E ou wè lap souri lap souri se jis sa ki kenbel anvi so se pou sa map di nou fanatik yo pa janm lagel moun ki gen kè menm jan avèm yo pa lagel. Paske vrèman se nou menm ki kenbe l an vi la, ki kenbe l kòmsi ki rann li ere, paske li pa gen anyen nan vi l vre ki rann li ere. Li di m a bouch li, e ou wè l ap di w, I love my mom man, I love, hey, you tell me you don't, my God, ou di m ou pa renmen manman w, men sa manman w fè, m te pale a manman w li two nice, m pa ka di sa ou te di m li fò yo, men sa l fò, men sa l fò, men sa l viv, ou di ou pa gen fanmi, ou di Elene ou menm wi m jwenn la kòm fanmi avèk zanmi ki fè m viv k ap voye 2 300 dola ban mwen de tanzantan wi. M pa gen fanmi, m pa ere nan vi m, epi m pa t yon moun ki te janm ere, lè m te piti yo te vyole m, yo te si, yo te sa. Se sa k fè m te vin konprann ou, m pa t kite w nan otèl lan, m bay, se, ah, fucking koneksyon an menm. Eskize m wi, e koneksyon mwen k pa pase byen, m pa vle pale nan lib. Wè Maeva Wè mèsi Wench Pozo Tifi an rele Maeva li rete Sen Michel Wè m pat menm chonje non an Gade wè Si nou vle konprann na konprann So epi rele m nou mèt Maeva son timoun ki pap kache anyen jan m wè l lan mande l pou wè si m te kouche avè l avèk ti ti Stanley an menm tan Fè l di w Dona Dona sa k ap fèt Ok fèk pa gen manti Gon moun ki di pa gen prèv bof Nou oblije kwè sa map di nou Mwen menm sa sèlman m konnen konsyans mwen klè epi map byen viv paske m pa bay manti sou li sèl bagay m vin di verite Poukisa paske mwen m mache nan pye sen m toujou nan pye sen m pap fè manti sou moun lè wap mache nan pye sen tèlke Sentàn Monkamèl Dezènit Hein lè w pral kote sa yo Fatima ou pa nan fè manti sou pwochen w menm sa map fè la m pat dwe fèl e sak fè m pat vle pale sou do misye paske m ta pral nan pye m te gentan rele Sentàn pou misye wi m pap ba nou manti m te gentan rele bon gon dènye kote lè Gosiro voye kaka m rele e yon nèg ki rele Chavann Ki Kèt. Nou tande m la? On tenten k ap rele m la nan menm ni bay e menm vye Facebook lan. On vye Facebook bay tankou arab li kreye. E m konnen se li menm paske l te konn ekri moun sou li. Di depi l bezwen joure moun li konn al sou li. Ok, m wè l bon la. So, se sa. Pou, kisa m t ap di ankò la? Bay 1500 dola li di an. M poko janm wè yon manti konsa. Yon lòt bagay li di, pou m montre nou kòman l ap bay manti, se yon moun ki renmen fè djòlè. Li di m sa menm, li renmen fè djòlè, paske piblik yo renmen sa, li renmen bay manti, paske e sa yo renmen. Ou pa wè l te di nou konsa ke Oh, m son fanm ki gen anpil lajan. Oh, m gen 2 Mercedes, 2 si manti. Sèl bagay li te di nou vre, wi m ap viv nan yon gran kay. Wi m pap m pa m pa soufri. Paske si w ka gen pitit ou lekòl prive bagay, yo di m li manje kaka yon nen. Wi, m pap bay manti, fò m di sa ankò. Mande Geraldine si pa gon nèg ki kaka nan djòl li pou lajan, li manje kaka. E li k di m li a bouch li kounya mwen menm mwen ta pral rete yon nèg konsa. Mwen menm m tap rete yon bat nèg konsa lè sa e lèm fin kenbe la 2 nèg yo. Li dim li menm, m menm patajel m pap ba nou manti. M menm patajel avèk e kiyès m te patajel m bliye wi. Bon antouka gen Maurice la ki kap gade m live la mandel pou wè Geraldine kap avili m jodi an se li menm m te rele map mandel konsèy m di m di m pa vle marye a nèg lan non tèt li cho Li vle fè yon pakèt bagay vit vit, vin abite lakay mwen. Bon, Geraldine pa t menm vle retounen New York, li te vle pati al Ayiti al regle bagay mistik li de lakay mwen. Elèn, Geraldine se yon masisi menm lè l ap plede tout moun wè sa. Daphné Joseph, moun ensite yo. Antouka, si yo pa kwè, e yo menm, men mwen menm m p ap bay manti sou moun nan, m te, Geraldine, Stanley se yon moun m te renmen la. Jiska mennan li nan sou kè m, se jis ke m pa t ap janm ka avè l pou moun li an, m pa t ap janm ka frekante l. E pa fòt mwen. Ok, li se yon moun ki gay. Li biseksyèl, li pa gay. Paske li kouche fi. Men mwen, m pa wè pou sa l kouche fi paske menm pou l bande pou yon fi, se difisil. Sa l ap panse se nèg ki te konn kouche, li pran ti dèl epi pou l ap mastibe l anba. Pou l ap jwe a gigit li, pou l ka. Pou l ka nòmal. Ou deja, puis moi-même, en tant que femme, il aime pas coucher avec les femmes, il aime plus un homme. Il aime plus coucher avec les hommes. Pi li di m sa, epi si w bezwen li pran feeling, se pa, e lè l ap pa, e lè l chita pou ap pale l de bo gason. Monte sou entènèt, montre l bo gason, e imajine w yon nèg e gason ye, tout pòno ou chita w ap koute sou yon bagay, se pòno gay. Se pou sa m di mwen m bay poukisa l pa mete l alèz, li jis pou yon nèg, li viv. Gade la reine d'Haïti. Je l'adore, je l'adore cet homme là. Il vit tel quel, moun li ye an, se sa l montre. Li pa nan fake avè w, li pa pral soufri pou ou, li pa pral mal viv. Franchman. E si w wè m ap di tout verite de Géraldine jodi an, franchman sa fè m mal, m p ap ba nou manti. Sa fè m mal paske m pa t vle di bagay yo. M pa t vle, paske pou mwen menm li vin yon ont, men malerezman m oblije di l paske li bay manti sou mwen. Epi kote m ap pale an la, mwen di l, m ta byen renmen l lage videyo kote l ap kouche matifi an menm tan. M ta byen renmen wè sa. L ap montre nou yon videyo kote m ap bo sèlman sou kabann nan konsa. M la, tifi an la epi n ap bo. E sa l te genyen. Ok. Tout bagay sa yo manti. E talè an m t ap pa, lè Ralph rele m nan, sa k m ap di l nan live lan Ralph, sa k fè m pa t pran telefòn nan pou m pale live avè w, pou m ap pale nan emisyon an, se paske lè w rele m nan m ap pale avè w, m di w èske w nan live ou di m non. Paske m pa t vle pale konsa, m te vle lage l sou paj pa m, pou yo pa di kòmsi m al wè elmi l pou m avili l. Sa pa fèt vre, mwen m pa t ap renmen l. So, m pa renmen sa w fè an Ralph, ou pran, ou rele m sou telefòn mwen pandan m ap pale avè w, ou anrejistre l, w al lage l san pèmisyon m. Sa pa fèt, fò w fè bagay an pwofesyonèl. M wè m pa gen anyen kont ou non, men m jis di w m pa renmen sa w fè an, li pa fèt konsa. Fò w te di m ah, e nan emisyon an ye la wi. Ou di m ann fè l, m di w ah, m ap fè live lan epi m ap pale nan emisyon lan an menm tan. Ou menm kounya la ou fè l, ou lage l konsa. Li pa bon monchè. Antouka, se sa. Fil, Hélène, gason te vyole l ou fi? Gason! Gason. Lè l te gen, m pa sonje, swa 8 an, yon bagay konsa, li di m. Men m pa ka di w si se verite. Antouka, si gen moun ki gen kèlke kesyon pou mwen la, m pa ka li tout bagay yo. Rele m, telefòn nan prèske dichaj. E sa m te vin di nou, m pa, gen dwa gen bagay m bliye, paske se pa, sa k ap fèt Jukebox, Toussaint Louverture. Bon sa sen sa yo fè pou fè 3 sòm sou Facebook. Threesome. Ah, fanm sa li menm lap pale kaka banm diw ki fanm li ye la li menm kap di sa. Ah. Sa pa vo lapèn. E nap rele m nan 4 3 8. Se jis pou Devan Bondye, devan lalwa, devan tou lè sen, Geraldine mèt lage videyo kote li t ap kouche m an menm tan ke tifi an, ke m te fè, m te fè l ta, eskize m wi men m ap di betiz, ke m te fè l kouche nan otèl lan. Si l gon videyo kote li, apa de, mwen m se yon fanm ki kare, apa de kote m t ap anbrase tifi an, pou m te fè l plèzi, pou m te ba l feeling lan, mwen menm Elèn Senlo k di sa menm, wi li gen videyo, li gen videyo kote li te filme, 'San m pa menm konnen, san pèmisyon m, si m te vle fucked up li, m t ap fè l, men pa amou m pa t fè l, m panse e te yon moun li te ye. Ok, li te byen di m li pa t moun wi, se yon kochon li te ye, yon enbesil li te ye wi, men li te di m la, li prè, li jwenn yon fanm li renmen, tout kaka l t ap fè yo l t ap chanje. Eskize m wi. E tout kaka l t ap fè yo li te la pou l chanje. Mezanmi sa la ou la. Li bon pa gen nèt. M pa konprann sa moun yo ap di. Antouka, si gon pwoblèm jis ekri m. M ap konprann. Manke pèdi. Ok. Kounye a la, sa k vin rive. Lè l fin fè m rantre tifi an nan chanm nan. Premyèman, videyo kote nou wè li bo tifi an, ke m pèdi vi m, ke Bondye pran lavi m jodi premye janvye m pa wè le 2 janvye, li te di m li p ap fè anyen a tifi an sou kamera pa respè pou mwen, bagay sa yo. Lè m gade lè m wè li nan live lan epi li bo tifi an li bo m, m di a, misye vrèman fucked up. Aprè sa, m te menm ale pou m fè kont avè l, m di a, misye pral retounen New York, E m pa oblije nan sa kap fèt Snoop DJ frantz Snoop sa kap fèt m pa m pa oblije nan fè bri avèl epi li pa gen moun bò isi an deja misye nan otèl lan li te toujou sou presyon li te toujou pè Si m sòti la, fò m kouri tounen, fò misye ret nan telefòn nan avè m tou le lon, jiskaske mwen retounen nan otèl lan. Alò men bagay lan. Si Geraldine gen prèv, m ap di l ankò, li mèt lage videyo kote li mwen menm l ap kouche avè m avèk tifi an. Men sèl bagay li ka montre nou se kote mwen menm, Hélène Saint Loup, aka Da Queen, li ka wè, ou nou ka wè kote m ap anbrase tifi an, se tou. Aprè sa, m fè misye enjoy li avèk tifi an. E Frantz Design ka di nou se verite, paske gon kote m te enève, pandan l ap bay, bay epi li pran videyo, li pran telefòn nan pou l montre Frantz Design bay sa. M di yo sa e bay just kòm e bay enbesil, w ap enjoy avèk fanm nan, ou pa ka ap fè sa, paske tifi an li menm e kòmsi e Geraldine se yon Bondye, li pa ka di non, ne fais pas ça. Mais moi j'ai pu ouvrir ma gueule et lui dire de ne pas faire ça et cela ne se fait pas. Ok? Et il a cessé de filmer. Pou m di nou, poukisa, premyè fwa lè m te rele, kòman l rele, gwo siwo, gwo bif tete k ap bwè Herbalife ki pa janm ka bese an, tèlman lè l, li pa konprann ke lè l ap fè yon rejim, se pa sèlman pran Herbalife, fò l manje byen pou l rete mache a bòl li agoch adwat, kay sè Mona, kay si, kay sa. W ap pale avè l nan telefòn, se vire tounen nan yon bòl li pral dèyè manje kay moun. Epi li di w li gen lajan. Li montre yon sè m avè m yon kay kote l rete, li di e kay li yon kay gri, une maison grise, et ce n'est même pas sa propre maison, il vit dans le sous-sol, nan basement lan l ap viv, tèlman yo bay manti. Men poukisa m te kite avèk Stanley Boko, premyè fwa ki fè m te vin nan rive nan pale avèk gwo siwo, Stanley Boko aka Geraldine. Bon l te mèt retire Stanley Boko an, li mèt fout Geraldine nan, paske l fout plis renmen zozo nan mouda l. Jodi an m sou di betiz, dezole s on dimanch, se bon mwen pou mwen jodi an gade m pa moun, fò m di verite yo. E pa stil mwen non, je m'en excuse piblik lan, men je te le jure. M jure w, m pa gen chwa di verite yo paske misye bay twòp manti. M te di menm si l bay manti, si l pa egzajere m ap fèmen bouch mwen. Men mezanmi, menm si tout moun di m non, sè m nan di non, e kay Sentàn nou prale ou pa ka si w fè sa, li p ap bon. Men gade, dèyè mòn gen mòn. Li te di m si m ouvè bouch mwen, m kòman l te, m avili l nan Facebook, Li pral nan dyab li gon baka sou li lap manjem enben se li k tal anvan sil gen rezon la manjem li pa gen rezon tou li menm la pase. M rete kouche avèk Geraldine depi avan ou wè tifi an te kouche avèl se jisteman m pat give fuck ke l ta e tifi an. Paske m sòti pandan 2 fwa l rantre moun nan chanm otèl lan, pi premyè fwa m jwenn Geraldine k ap konyen a 2 nèg! 2 nèg! 2 nèg! Epi Geraldine te di m li pa konn moun isi. Non, m pa konn moun ki di m pa, ki ekri m di m pa bezwen sifi, m pa bezwen sa. Lè Geraldine t ap sal mwen epi nou te di li pa bezwen si, pa bezwen sa paske sa li menm l ap di yo se manti, mwen sa m ap di yo se verite. Silvouplè jodi an sispann di m fè si, fè pa fè sa paske ce ne sont pas des choses ke mwen menm m abitye fè. C'est pas dans mes habitudes de faire des conneries comme ça. Mais aujourd'hui, je décide de me vider, de dire la vérité une fois pour toutes, epi aprè m fini a istwa sa. Paske j'en ai marre, ma vie là, m gen vi m pou m fè avèk pitit mwen, m pa ka chita yon bagay bullshit. M jwenn Geraldine ki pwenti mouda l, e l ap souse grenn nan on ti patnè mens ki gen tenti jaune devan tèt li, ki gen piercing sou nen l, bagay sa yon pakèt piercing, pi gen tatou. Lòt lan menm nan tou dèyè l ap taye l. Depi lè an m te rete fè trip, se lè sa nou wè ke li te li wè trip lan pa kontinye nou ka twouve yon bagay wrong, kè misye ap bat, li pa t kontan. Men dayè, avan tou m ap di nou, kote m ap di nou sa, kè m fè m mal pou misye paske li vin pale avè m aprè, wè m ap di sa m anvi kriye, li vin pale avè m aprè, li di m sa k rive l, poukisa li pa ere, Li di m se premye, m se premye fanm ke ke li vrèman renmen, ke l ta renmen fè vi l, ke l ta renmen fè vi l epi ke e li alèz pou l di tout bagay li, tout bagay sa yo, se sa k fè sa vin fè m mal. Mezanmi pa pa pale konsa, si l te Si l te gay èske nou panse Elèn Senlo t ap pran l men sou Ah m pa konn kiyès ki di kaka sa CG will SG m pa konn si w se yon moun ki pa fyè de tèt ou m pa di w M pa di w li gay non, sa pa rele gay paske l konyen fanm, enbesil, li son bisexual e li egziste. Sof ke Stanley li menm, l ap kache l. Ok, si se pa vre, voye yon fanm al taye Stanley, w ap wè tou mouda l. Voye yon fanm al taye l, w ap wè tou bouda l epi ou menm, w ap di si tou bouda gason konn tounen lanvè konsa si l pa pran kòk nan mounda. Ok, CG will SG an jan n rele an. Pa fè m di betiz paske m pa renmen di betiz. Ok li dim se lwa ki gatel li dim ke e se 7 gede k batizel e bagay sa yo ke baka l te pran pou met sou li pou fè fi renmenn e avèk tout masisi li di baka sa se chawony li fèl fè depi la on fil bay verite an ke e ke son chawony li ye li renmen madivinèz sèlman avèk masisi li pa renmen fanm ki straight li di cheri. Si w pa ka chanje pou mwen, m renmen w se vre, nou pap ka ansanm. M di anben cheri, nou te deja pa ansanm paske mwen m pa ka sipòte pou m renmen yon nèg pou m wè l ap taye avèk gason. Ok? Epi Stanley gade figi m, m pap bay manti w konnen w masisi vre. Ou pa masisi non. Si w te masisi w tap konyen jis gason. Ou se bisexuel. Men ou plis renmen gason ke fanm. Men w renmen bèl fanm bò kote w pou kache idantite w. Stanley Boko! Aka Geraldine Alcius jan yo rele l lan, ou renmen bèl fanm byen fre ki konn abiye bò kote w e fanm ki gen lajan ki pap anmède w pou lajan paske w pa gen yon dola. Bagay, m ap vin sou sa ankò. Ou di m, ou konyen e, e, kòman l rele, gwo siwo taye w, men ou menm, e gwo siwo pa kite w taye l, Se nan yon trip nou te ye, epi depi lè an, pa gen bagay konsa ki fèt an menm ou menm avèk Gwo Siwo, men, on lè ou ta pral, premye fwa Gwo Siwo prale nan randevou avè w pral taye sè Mona, eskize m sè Mona si m lonmen non w, m pa renmen lonmen non moun, fanm, sitou fanm parèy mwen avèk tout respè m gen pou ou, Malgre tout sa Geraldine di m de ou, m pral vin sou istwa sa l te ban m de ou tou, kòm m wè li t ap pale, m tande w di w, m tande yo di w t ap ri lè l t ap bay manti sou do m, anben mwen m pral bay verite l di sou do m, m pa konn si yo verite non, men si yo pa verite ou konnen si yo verite ou ke konnen tou, paske ou k t ap viv avè l m pa konnen w mwen menm, epi m pa konn al lakay nou. Ebyen, sesi di, lè misye fin fè sa, m te vle pati, Li sipliye m, li kanpe devan pòt 98 nan otèl New Star sou Jarry e Lacordaire nou te ye. Sa e te twazyèm chanm nou te pase an. Twazyèm ou katriyèm chanm. Nan chanm 98 lan, eskize m wi, nan chanm 98 lan, li mete jenou l atè lè moun yo fin pati yo. Eskize m, sè m k ap rele m. Alo Fifi. Vin dèyè m non. M ap voye vin deyò paske fò vin klarifye kote e Gwo Siwo di m te toutouni lè m t ap pale avè l, li bwè, m bwè alkòl, bagay sa yo vini pou pou klarifye sa. Desann vizaj ou. Hein? Ou la w ap desann vizaj. M p ap desann vizaj mwen non, men fò m klarifye sa avè yo. M ap tann, m ap voye Rejin vin deyò. Tann mwen. Eskize m wi. Ban m yon segonn. Rejin, Vava, chérie, di, di a, a Rejin d'aller chercher mamie. D'aller chercher mamie. Ouais, ok. Eskize m lèzami. Eskize m Facebook. Eskize m enmi yo e zanmi yo. Sa k renmen m yo e sa k pa renmen m yo. Ban m di w. E. M Miss Stanley, Prince, Ronaldo. M pa ka Miss Stanley paske m pral di w, m pral ba w prèv tou wi. E m ta, bagay ti kè w wè m t achte, ban m tou klarifye sa avè nou. Stanley se kay li t ap vin lwe bò isi an, epi m di l kòman l pral fè lwe kay, kòman l ap fè peye, li di konsa, li pral fè demand, kisa sa, l pral kreye yon istwa pou yo ka ba l byennèt sosyal, li te gentan rele moun si sa. Men ti kè a, ban m ranje l pou nou wi. Men tikè otobis li te voye al achte epi nan sware lè m re lè m chita la m ap limine epi yo voye zonbi la m t avèk sè m nan men li rele m sou videyo kòl avèk yon pakèt bann sanpwèl Ayiti li fè yo rele m sou e imo e an kòmsi plizyè moun sou videyo men ni men tikè a men tikè m t achte pou Stanley pou l vin isi èske nou wè klè èske nou wè klè? Èske nou wè? Sa se e tikè l ta pral vini. Epi m rele l, se mwen k rele l menm. M di l pa vini ankò, se fini pou de bon. Li di wi ou te gentan di m se fini men ou te di m w ap ede m toujou. Paske m te di l menm si m pa avè l, m p ap fè l wont devan moun, m ap toujou ede l. E m p ap ede l, m p ap lage l nan lari. Bagay sa yo paske li di m se kay manman l l ap dòmi. Li pa anvi tounen a sè Mona, li di se vrè sè Mona ede l monitèman. Sè Mona ap fè manje ba li toultan, men li di m li pa anvi tounen avèk sè Mona e bagay sa yo li pa byen menm lè sè Mona ap ede l, sè Mona se, ban m di verite yo wi, sè Mona se yon madivin fini, epi fanm sè Mona ap pran yo, yo vrèman kòmsi pa gen rapò anyen menm epi ke li menm l ap tekè yo fè si fè sa. A tèl pwen, sè Mona di m si m manti, e ou gen yon nèg ou Ayiti ki te rele w, Stanley te li mesaj yo kote w di wap kite l lè nèg lan vini wap mete l deyò wap kite nèg lan wap kite Stanley pou nèg lan ou tap dòmi li fout on kalòt li reveye w nan dòmi an lè l reveye w avèk kalòt lan ayayay ou leve ou sote epi kounye a l kòmanse se lè l kòmanse fout baton sou ou li ba w li mesaj lan pandan wap li mesaj lan li di ah non se pa anyen cheri ou kòmanse ap bay eskiz sa se pati sa. Lè w ta pral Miami, lè yo te pran randevou premye, m pa konn kote nou te ye an, Miami, Ozetazini, ok? E kote nou te, nou te ye an. E se te li menm a Gwo Siwo ki te sipoze ta yo avèk on lòt patnè. Gwo Siwo pa ta ye, li menm a patnè an premye fwa e la yo ta yo. Dezyèm ta yo, se avèk lòt fanm, on lòt nèg li ta yo. Si m manti, di m non. Si, kòman m fè konn bagay sa yo? Lè l te pran telefòn ou, lè l te fè si, lè l te fè sa. Sa vle di ke mwen m pa byen avè w, nou pa konn pale menm nan telefòn, menm tèks. E kòman m fè konnen osi, tout bagay l ap fè m tande sou telefòn lan anrejistre. Se sa k fè m te kwè misye te sensè avè m paske tout sa ou di, l ap fè m koute. Tout sa lòt moun, menm on patnè k rele Jean, e isi, bon, m pa vle di vrè istwa Jean nan paske se isi l ap viv, menm si l Brooklyn, bagay sa yo. Tout sa Jean di de mwen, kote l ap di m pa bon fanm, m s on fanm mafya, papa pitit mwen mafya, m ka fè tiye l, li fè m tande tout. Se sa k fè m te kwè nan li, se pa paske m stipid. So, moun k ap di m stipid, m te avèk Stanley, m pa gen tèt lan, se manti, m pa stipid, paske li te fè prèv li. Se lè m vin jwenn li avèk 2 nèg yo, m konnen m p ap avè l. Si nou wè kòmsi m pa t lage bèl live bagay sa yo tankou m te konn fè nan chanm 133, kote m ap monte sou do l, l ap monte sou do m, n ap fè bèl love, se sa k te fè m rete fè bèl love avèk Stanley, men li te sipliye m an gras pou m pa kite piblik lan konnen ke sa rive, ke li gay, li pa vle sa. E Stanley, si m konnen sa m ap di yo manti ou pa masisi vre, ou pa masisi non ou pa biseksyèl, se pou kou l midi m pran yon kouto m pike tèt mwen oubyen pran yon machin kraze m deyò. Ou menm w ap sèmante nan lib, m p ap sèmante nan lib. E ou nan mistik, ou nan dyab, ou pa nan ginen, fran ginen non, ou nan dyab. Atèl pwen w al achte bagay lan, ou wè se moun w ap mache mande prete, peye tikè pou ou. Dam Ozetazini an w ap rele ki kisa e travayè sosyal pou peye tikè pou ou li mari l pa ap siveye kont li, li pa ka pran kòb pou ou tout lè m sou bagay lan m gen lajan nan bouda m e sa k fè lè w te lè m wè w ou di m ou pral sal mwen sou Facebook lan m fout pran foto lajan m di chak ane men kòman m pase e ane an pou m montre w se biyè an m pa t ap peye pou ou tout menm depi lè m te w ap konyen nèg m rete depanse sou ou m rete relasyon an sa fè lontan jiskaske a tèl pwen Lè m te nan stasyon otobis lè m mennen w ale an, lè w te fin rankontre a sè m nan, lè w rive nan stasyon otobis lan, pandan m ap filme w pou w di moun yo orevwa, ou fè yon demann maryaj. On fanm ki renmen on nèg, li mande w maryaj nan via Facebook. W ap di wi cheri m asepte bagay sesi sela, menm pa. E ri m ri m di oh cheri I love you oh. Poukisa aprè w te fache ou monte m ale pou m ba w kalen ou di non. E zonbi ladann tou. Ou wè gen zonbi ladann. Li gen gwo baka sou li e pa manti mwen m gen prèv lan. Epi kounya la E ou fache ou di an m mande w maryaj e la e nan nan Facebook bagay sa yo sou videyo e sak fè m te lage l menm paske m pat ka jwenn sinyal laba m pat gen entènèt ankò sou telefòn mwen E m filme l. Bagay sa yo m di bon m filme aprè ma voye l ale. Aprè sa si nou wè m te chita nan ba lan m di oh I miss you boo. Se tris m te tris paske lè Stanley prale an l kriye. Li di se pa fòt li. Men li konnen ke vi l fini la apati de jodi a l pap ka ret yon fanm lontan si li si l pat ka kenbe m la. M pa gen manti m ba ou cheri, ou mèt kontinye bay manti. Aprè sa, yon lòt fwa ankò m sòti m al dèyè manje pou misye. Malgre m te deja nève kont li wi. Billy, kote w ye? Vin di se se manti. Billy, Billy ki te konn travay kay mon konpè m Reyil, ki te nan chanm, m vin jwenn li nan chanm otèl la avèk yon ti fanm. Tèlman misye panse li pran m pou stipid. Sware sa, Hey! Banm ba nou zen. M jwenn Billy anndan avèk yon fanm. Dona Dona. Bagay yo dwol hein. Hum se kòmsa. E m jwenn li avèk ti fanm nan. Kisa Billy mennen ti fanm nan anndan? Se yon ti fanm kòmsi ki sou fè tu pa twa. But, m pa vle disrespect fanm parèy mwen, e pa ke fanm nan lèd bagay sa yo, epi menm lè m te nan pimp, m pa tap janm check a fanm sa, menm pou travay. Sa se gou pam, m pa di l lèd, m pa di l gen anyen non, sa se gou pam, pèsonèl a mwen menm. Chak moun gen gou pa yo nan lavi a. Paske lè m te konn fè sa, m te konn chwazi moun ki nan gou m, ke m wè k ka fè kòb deyò a. So la Billy te menm twouve m bizarre, Paske Billy te gen, m pa konn si se anndan li te, swa l t ap fè sa l t ap fè a fanm nan, Billy te genlè, genlè, wi li te gen yon lòt chanm paske aprè sa, Geraldine fè gwo kont avè m, l al re, l al kontinye taye, m pa konn si taye non m pa wè, mwen m renmen pale sa m wè, li al jwenn yo nan chanm nan, li fè gwo kont avè m, li di oh de tout fason ou pa vle avè m ankò, piga m manyen w, piga, piga m fè anyen ou pa vle fè bèl live avè m ankò, moun y ap panse yon bagay, E langyèt manman w m ale li joure manman m m ale e e li menm joure m bouzen menm l ale ou wè m pa kache nou di nou sa li ale nan chanm nan l al jwenn Billy e m te wè Billy rele m la talè an m pral rele l aprè li al nan chanm nan avèk Billy e Billy sa k ap travay moun pou moun Montréal yo sa k ap travay nan salon parenn pitit mwen sou 25 èm de Grande Prairie salon Réul Design li t ap travay la m pa konn si l la toujou l al nan chanm nan l al jwenn Billy. Men mwen menm ki pa fin alèz, paske Billy e pa e zanmi papa pitit mwen, li di, oh, depi w wè Elèn konsa, jan Elèn renmen trip, renmen griyen dan, renmen enjoy, mezanmi banm pran yon kout e du vin. Eskize m wi. Men sè m nan ap gade m live. Dan Lanois. Kounya la lè lèl monte Fifi rakwoche telefòn nan Fèmen fèmen live paw lan M pa renmen sa Baudry anndan kay lan bagay sa yo m pa renmen sa Fèmen live paw lan E e e telefòn nan pa vin sou live mwen Pou Baudry a pa fache bagay sa yo Kounya la e li pase tout sware an Lèl vini, li menm fimen bòz a moun yo, bagay sa yo, lèl vini m wè tout tou nenl blanch, m di oh, jan w ye la tou nenw blanch konsa epi wap manje tout danw, bouch ou ap vire konsa, m di sa e moun ki konn pran kokayin ki fè tenten sa yo, m di, m te wè w rale yon bòz a Billy la, ou te di m ou pa konn fimen, e devanm ou reziye w rale bòz lan, m te deja, m te konnen w te konn fimen bòz lan, paske premyèman, Pachwa w bon, ou di m ou toujou avèk Jamaïcain, epi pou stil de moun ou ye a, se rare ke ou pa t ap fimen. Ou te ka pa fimen tou, ou te ka fè autre chose, men lè m te wè w lan. Edwidge Esta Jean Claude, ou di si m pa pè Geraldine manje m, non chéri. Ou konn poukisa m pa, li pa ka manje m? Paske m te kenbe sekrè l, se li k al bay manti sou mwen. Woy, koneksyon an pa bon. Tann mwen, m ap tann koneksyon an vin mieux. Ok, m kwè koneksyon an mieux la. Eske nou wè m kounya? Eske nou wè m byen? Wi? Nou wè m byen? Fè sa, wi ou non? Ok, pou m kontinye bagay lan, Wè, lè l rive an, kounye a li di, ban m malèt mwen, m prale, men m pa vle l ale. Paske jan l ye an, m pa vle l ale. Li di, jis peye bis lan pou mwen, m pral mennen m ale oubyen peye yon taksi pou mwen. M prale bagay sa yo, m p ap rete. Ah, koneksyon entènèt la ap voye kaka la nèt. Ayayay. Nou wè m byen ou kwa? Ok, la m wè l kòrèk. Enben, kounye a la, li ale nan chanm nan, lè l tounen li vle ale, li tonbe batay avè m, tonbe batay avè m, e si se pa t rad long sa k te sou mwen la, m t ap montre nou jiska mentnan, ou konn e po m bleach, po m sansib, kounye a kote, m konnen n ap ri lè m di sa, e kote li te frape m nan mak lan toujou la bagay sa yo, kounye a lè misye bay, epi li wè kòmsi m s on fanm, kote frape m nan m gentan frape l tou, li sezi, li di, oh! E pa frape m? Mwen menm e e e e Stanley poko frape m, li kòmanse sèmante nève, nou konn lè misye nève kòman l ye. Ah fuck, entènèt la banm bullshit la. Entènèt lan slow, se sa m wè wi, fuck. Waw, banm mete m la konsa m wè. Tann mwen. Ok, li mieux la. Kounya la, pou an fnir, li di konsa, e m prale, m pap tounen ankò, m konnen ke w pral sal mwen. Li di, li di, Slim te pale m wi, m wè kijan de fanm ou ye, kounya w pral di w te jwenn mwen kouche a 2 gason, e ou te, ou te jwenn mwen ap fè si, ap fè sa. M di non cheri, m pa tankou w, m di ou menm ki pral avili m avan, m te byen di l wi, m di ou menm ki pral avili m di m te bo a fanm bagay epi m te bo taye fanm. E vwala, sa k fèt. Mila belle étoile, Rachel gen koze wi. Sa kap fèt Mila belle étoile. Kounya la se sa. Li vini, li di m pa m pa gen anyen kont sou Aldi non. E men sa m fè, men sa m fè non. M di men sak fè w panse ke mwen menm mwen ta pral di men sa w fè, men sa w fè si ou menm ou pa panse ke ou pral fè m mwen menm. M di si w panse ke mwen mwen pral fè w, se paske ou menm ou deja gen nan tèt ou ke w pral fè m on bagay oubyen w pral sal mwen. Li di cheri m pa kache di w, m gen on gwo dyab nan tèt mwen, m achte menm pou bouzen, pou bouzen ban m lajan paske mwen m pap travay, m deside pou m pa travay nan vi m se bouzen k pou okipe m. Li di m te pran w kòm on fanm ke mwen menm tout fanm pou t ap okipe m a madanm mwen. Pi stil de fanm tankou se yo m te bezwen, men kounye a la ou kite m paske w konnen m nan gason, sa pa fè anyen, m ap jwenn fanm pa m nan, Bondye ap voye fanm pa m nan pou mwen, li di se mistik ki te voye w ban mwen, li pran w ankò, pa gen pwoblèm, li di si se mistik lan ki te voye w pou mwen, li konnen ki jan de moun mwen ye, ou t ap rete la. M di écoute, j'ai des enfants, je suis mère, je peux pas fréquenter un homme qui est bisexuel, ça fonctionne pas. Pa respè pou tèt pa m, oublie mes enfants, men pou tèt pa m, m pa kapab. M di moun te toujou ap di w gay, m pa t janm believe, le pourquoi, paske yon moun ou gen dwa jwe yon wol, kòm kwa ke ou gay ou madivin, whatever, but se pa vrè. Se jis yon wol kòm sa. Men lè m vin wè prèv la avèk zye m, se sûr ke m pa t ap rete. Men pou pou vous dire, misye esplike m anpil bagay li viv. Poukisa m pa t jije misye? Merci Jeffny. Poukisa m pa t jije l? Paske sa li esplike m nan vi l, il me l'a dit qu'il est pas heureux, qu'il est très difficile de rendre une femme heureuse. Et que li pa janm pran yon fi pou l rann li heureuse, men pou fanm nan okipe l, fè l viv vi an, bagay sa yo te fè m pè. Paske yon gason ki pa heureux, si w avè l, li pa ka rann ou heureuse, on s'entend là-dessus. M te di l deja. Merci Michel Pierre. Pi la kounya li di m konsa, e m prale New York, sa e dènye jounen l prale an wi. E nou al manje, bagay sa yo m mennen misye manje, epi bagay sa yo n ale. N ale e e m al mennen n ale, li di souviens-toi si w vrèman renmen yon moun, no matter what jan l ye an, w ap asepte l jan l ye an. M di wi, ou ka asepte yon moun jan l ye an vre wi, men gen de fason moun nan ye, kè w ka fè w mal pou li, ou ka eseye ede l men w p ap ret avè l konsa. Epi bagay otèl li di w ke e mwen ki te deside peye otèl pou li tou sa. M te fè, m te peye otèl lan de tou kè wi se mwen ki peye la kòb nan pòch mwen. Bagay 1500 dola li di w yo voye an, di Geraldine men w ap koute live mwen kanmenm m konnen paske w plen fo paj. Geraldine pran resi kote yo te voye 2 fwa 1500 dola sa ba ou la vin lage l sou paj ou kèlke pa. Bon mwen m peye w. E fout manti. Se kòb pa m ki t ap depanse jiskaske w di cheri, m p ap ka kite w depanse tout kòb sa non. Lè m rive, m pral kase ponyèt yon fanm m konnen ki rele m bliye non an wi, ki ki yon travay ki yon travay sosyal, isi yo rele l travay sosyal, li di fanm sa se yon fanm ki moun pa m, bon, bon, e. Kòman l te di, bon zanmi l, antouka, bon zanmi l, li menm fè m pale a fanm nan nan telefòn toulelon li te rive laba. So, ou te di se fanm sa ke w pral pran kòb nan men l, fanm nan w mande l peye tikè pou ou, li pa menm peye l. Li di w tikè a twò chè, li p ap peye l. E toulelon, paske m wè kijan de nèg ou yo djòlè, e pa peye m pa ta peye tikè an pou ou, m pa fout peye l paske w pale a djòl ou twòp. Paske chak fanm ki rele w, ki montre w yo renmen w, bagay sa yo. Salut Patricia Jean Baptiste, zanmi pa m. Ok sa e sèl moun ka di se zanmim Patricia Jean Baptiste akwe akwe William akwe kale William se son des africaine e Patricia Jean Baptiste son haïtienne parèy mwen poze map koute w miss DJ Slim frekan kratin wè banm ba nou sa Slim te dim ke li fè avèk sa Geraldine te dim li fè avèk Slim Slim ki tap fè jalouzi paske m tal chèche Krakdin jan nou rele l lan. Lè m rive nan otèl lan, m sot chèche malèt lan, lè nou konnen li pa t al jwe jounen 18 lan. E sa k fè m pa ta ka pa renmen l, li tèlman fè m ri. Li di m konsa. I'm so sorry. Li fè sa, epi li sal tout figi Slim. Avèk sa ou konnen m konnen an. Lè l fin fè sa, li sal tout figi Slim sou yon sofa, pandan ke l ap tann 2 medam, kiyès ki te 2 medam yo, se youn nan ti dam ou wè ki te vin nan otèl lan, se Slim ki te prezante l li, e ke Slim te di e youn nan bon fanm ni, avèk yon lòt ti dam ki te la, m bliye l te di m non l. I di m li voye nan figi Slim epi ke aprè Slim te vle pou fè sa pou li, li sispèk ke Slim pa pwòp, li di li menm li pap fè sa. Eske m ka pa kòmsi jis gen pitye pou yon moun konsa? Eske m ka pa jis kòmsi enjoy epi eseye konpran moun sa men pa kenbe l kòm gason? Se sûr ke m pa tap janm monte sou Facebook pou m di nou sa, si li pat, si m pou m di tout verite sa yo, si li pa t al pale tenten sou mwen bay manti. Sèl bagay misye ka di, kòm mwen di nou, oui j'ai embrassé la fille. J'avais beaucoup bu, parce que j'aime vraiment pas ça. J'avais beaucoup bu, puis je l'ai faite. Billy! Billy, m wè w voye mesaj ban mwen, ban mwen sa w di m. Tann mwen. M pa ka ba w nimewo m nan Billy, kite nimewo mwen m ap rele w paske m pa bay moun nimewo. Antouka Billy, Billy ou la, m fèt sot di lè Geraldine te, m te jwenn ou nan chanm mwen avèk Geraldine nan, lè m te rantre m te fache ou te di m poukisa ke m fache konsa jan w konnen m renmen Enjoy, men Billy la lap ekrim menm jan m renmen enjoy, anben se paske m te fèk fin jwenn li avèk 2 nèg, m te enève. Aprè sa m vin jwenn ou yon lòt fwa ankò avèl avèk yon fanm ki te prepare nou tap prepare pou nou setòp bout yon premye, anplis li di m li gentan monte nan machin ou, lal lakay ou letan ke m sòti an, li di fanm nan rantre nan mach nan kay lan vit vit, li al pran kòb pou l al achte boutèy yon lòt boutèy alkòl. So si w te gentan sou 2 boutèy alkòl, m rive ou di m sa fè pa lontan ke w ap bwè. It's a bullshit, ou di m sa fè 10 minit avan ke m rive w ap bwè, men w sou dezyèm boutèy. Misye pa konn bay manti dèfwa. Live lan la wi, aprè sa nou pa nou mèt bliye nimewo an pa rele m ankò. 438 438 290 50 52 438 290 50 52 Si nou gen apeprè 2 a 5 kesyon. Aprè sa m mete fen. M reponn ou deja Daphné Moreau. Gason li te di m ki te fè l sa. Si nou gen 2 a 5 kesyon mwen, m ap reponn yo. 438 290 40 50 52. 438 290 50 52. Wi, alo? Wi, alo? Alo, Hélène? Wi? Fè m antre la. Mwen la, wi, kiyès, wi, silvouplè? Ou live la? Kiyès? Alo, m tande yon pakèt bwi, kiyès sa? Ah, moun nan pa pale. Wi, alo? Oh, m wè 600 konbyen? Alo? Alo, wi, alo? Èske w ka pale pli fò, silvouplè? M pa ka tande w. Kesyon mwen ta renmen poze ou, èske ou pat, Geraldine, èske ou pat gentan pran foto lè te bare li tap fè masisi avèk 2 gason nan otèl la? Non, son vye telefòn mwen gen ki rele, ki gen sa, yon Samsung 5 li fini. Li te fini nan menm se avan l ale an, wè telefòn map fè live lan la, se avan l ale an, jounen l prale an m achte l nan mache aux puces pou 250 dola. M pat, m pat gentan. Sa vle di se sak fè w pat gentan, se sak fè w pat gentan ka pran prèv pou te ka vini avèk de prèv pou piblik la. Wè, jisteman. Ben, si piblik lan vle pa kwè, li pa kwè, men mwen menm m son moun, Geraldine m te renmen l a mò la. M pa ta pral bay manti sou li. M pa yon fèb. Ou konprann? Dakò, se sa sèlman m t ap di. Dakò, mèsi. Wi, bonjou. Epi m ap montre nou telefòn Samsung nan menm kòm prèv. Tann mwen. Wi, alo. Wi, alo, bonswa. Wi, tann mwen, tann mwen yon segonn, silvouplè. Chanikwa? Chanikwa? Ban m telefòn Samsung nan. Chèche telefòn Samsung nan ban mwen. Lòj. Li pati avè l? Ok. M ta pral montre nou telefòn Samsung nan ki kraze, ki pa fonksyone an, men pitit mwen pati avè l. Wi, bonjou. Wi, bon, bonswa. Mwen abite Florida, m ap swiv live la. Wi. Ou konnen ki sa m ap di w? Wi. M tande pale w. Ou se yon jèn fi ki trè edike e Mèsi. La tout pwoblèm, m pa di pwoblèm but ou gen anpil avantaj, ou gen dwa bezwen moun pou viv, ou gen dwa tonbe sou yon lòt moun e ki pa la pou l viv, ki la pou l fè show off nan biznis lan e konsa si se te yon moun ki te la pou l te viv tou, m panse ke pou jan m wè w, pou sa l di de ou menm, m panse ke l te ka kenbe men paske mwen menm k ap pale avè w la m pa konn dyòlè ni m pa gen sa, m konn Stanley byen but li pa zanmi m, mwen abite Miami, tout E movie li jwe se prèske bò lakay mwen. Li pase yon tan Miami ak dòmi kay zanmi. But konsèy mwen gen pou ou, pa pou Stanley, konsèy mwen gen pou ou, ou se yon jèn fi, ou pa lèd fi, e ou al lekòl tou, ou edike but please, gen de bagay ki pa pou nou nan mitan sosyete ayisyèn nan ki tèlman fèb, tèlman febli an, but gen de bagay pa repete yo, pa di yo. Ok, èske w te rele, èske, kòm ou di w konnen l, m ap. Eskize m wi, menm vye nimewo a k ap rele pou entewonp mwen nan live lan. Ok, kòm ou di w konnen l, li konn vin jwe fim oprè de ou menm. Èske w panse sa m di w lan s on manti oubyen s on verite? Si w konnen l vre. M pa vle pou fanatik di se yon menm moun k ap pale. Depi chak lè gen yon evenman sou Facebook, mwen toujou la m denonse. Mwen di wi, Stanley se yon pederas li ye. Ou pale anglè byen, E ou isi lontan, ou ka wap jwenn nenpòt fi ede w rive kote w vle an, madanm ou, mennaj ou ka manadjè w, madanm ou, mennaj ou ka rive paske le pli souvan nan peyi etranje fanm toujou rive avan gason, bon se sa fè mwen pa janm fanatik li, mwen pa janm avèl paske mwen toujou wè w, si m te nan plas li m te gen edikasyon sa, pa pederas la non, m te gen edikasyon sa m tap rive. Nenpòt moun, nenpòt fi m renmen, m chwazi yon fi m renmen ki pou ede m, ki pou kanpe dèyè m pou m rive nan movie ayisyèn nan. Tout zanmi m, tout Tout moun Miami konnen. Se sa k fè Stanley pa jwe move. Alò, tout moun konnen Miami ke li son, kòman on di, pederas, li son biseksyèl. Paske si w ap, ya, si w ap swiv, li pa jwe move avèk moun. Ok, nèg, mesye k rele an, son mesye k ap viv Ozetazini. Kòman w rele? M rele Jeff. On mesye k rele Jeff, kote Stanley konn vin nan tounen, lè yo nan fim yo, li konnen ke Stanley son biseksyèl. Avenue North. Sizyèm Avenue North. Stanley konn sa. Sizyèm Avenue North. Stanley konnen, li konnen ke li gay, ke li biseksyèl, eskize. Epi ke li toujou alèz a tout gason, bagay tankou, avèk gason yo. Yo konn Madan Gougou. Chanpyona Madan Gougou konn fèt la, anpil dyaz konn reprezante Stanley, se konsa Stanley fè kòb. But Stanley vin gen enpresyon misye pa fou, e pa avèk bagay lwa ki fè sa vre non. Se son nèg ki pretansye, li pou moun. Paske li. Li viv pou moun, se sa. Epi se sa m di misye tou, m di men poukisa w pa jis deklare ke ou plis renmen gason, ou pa alèz a fanm, epi w ap plen zanmi fanm. Paske mwen gen zanmi ki gay. Men yo admèt ke yo gay, epi yo pa nan pase pa 50 000 chemen, epi yo pa pase pa 50 000 chemen, epi yo viv selon yo menm, selon moun yo ye an. Bon, ban m di w, ban m di w, Paul, gen gay, mwen travay tankou mwen travay, tankou travay mwen gen gay, but gay travay, but Stanley renmen eksplwate, li yon ti jan souzestime travay, souzestime moun, kòmsi ke l pa vle konn chye, li pa vle fè kòb, tankou pou y ap ba l chèk, li mete moun ki pou travay. Oh, Mirline mal branche, m pral bay pawòl sè Mona, m bliye wi. Anben ban m di w konpè, frè m nan, Jeff, m ap bay yon lòt moun chans lan pou l fè yon mesaj, n a pale aprè si w vle rele m. Ok, ban m di w, avan tou, lè w fin pale, w fin bay bagay sa yo vag. Imaj ou pa pou. Non, non, se fini. Se jis m t ap klarifye sa pou jodi an. Depi yè m t ap kite sa wi, men l al bay manti, epi l al avili m, l al bay manti. Ebyen ok. Ok, mèsi pou apèl lan. Wi, alo? Ah, m manke lòt moun nan. Pale de istwa. Sonje nan videyo a ou te montre yon pil bwason ou te di youn nan fanm ou ki pote l pou ou. Bwason m te montre m di e fanm ki pote l pou mwen, fanm k ap travay la, pou, lakay mwen an la, k ap okipe pitit mwen. E pa fanm m konn kouche li ye. Wi, bonjou. Wi. Wi. Alo, alo. Wi, pwochèn kesyon, silvouplè, m pa gen anpil chaj. Pa gen pwoblèm. Sa m bezwen mande w, èske nèg ou te rankontre nan chanm avè Stanley an, èske nèg sa ou rekonèt yo oubyen yo pa enkoni pou ou? M pa rekonèt yo. Jiskaske m mande l kote l rankontre yo, paske Stanley te di m li pa konn moun isi. Se sa m twouve bizar. E menm bagay pou ti zanmi m nan Billy, sèl moun ki te nan chanm nan m te rekonèt, se yon dezyèm moun li te mennen nan chanm nan, se yon patnè k rele Billy avèk yon lòt ti dam ki te vini. Lòt 2 patnè yo m pa konnen yo. Epi pou l di m, pou l. Chache konnen ki 2 nèg sa yo ye, w ap gen prèv moun y ap chache a. Wi, pou l di m ki moun yo ye, li refize, li di m se pa afè pa l, li granmoun, o se paske m ap peye chanm nan pou li. M di non, sa pa fèt. M di, poukisa w pa t di m ke se konsa w te ye, mwen m t ap gon chwa si m vle avè w oubyen ou pa. Ou pa ka jis rantre nan vi m epi w ap kache idantite w, w ap kache moun ou ye vrèman. 2 nèg sa yo, se kanadyen yo ye oubyen ayisyen yo ye? Non, e gen youn son jamayiken li ye, gen youn son ayisyen. Paske ayisyen an lè l ap eseye pale patwa, ou ka tande aksan an, kòmsi l gon aksan ayisyen. Men lòt patnè an son, m pa, m ka twonpe m wi, men li plis son jamayiken sa k te gen tenti plen piercing lan. Sa ki mens lan. Lòt lan li menm li te plis miskle, plis ben, bif, lòt lan plis gwosè, gwosè Stanley. Enben nèg yo, nèg yo lokal, w ap jwenn yo. Mwen w pa bezwen pè, w ap jwenn yo. Bagay yo ap devlope. Ok, men bon, wi, ok. Dakò. Wi, alo? Alo? Wi, bonjou. Bonjou. Wi. Si w ka bese live lan, silvouplè. Si w ka bese volume lan, paske w rele m pou yon kesyon, men volume nan monte. Ok. Wi. Wi. Allô, tu m'entends maintenant? Oui, je suis là, je vous écoute. Ok, j'ai une question pour toi. Oui, y a pas de problème, vas-y donc. Poukisa w pa t janm mennen Géraldine lakay ou se nan otèl sèlman w te pran l? Paske m pa konnen, m potko konn Géraldine lontan pou m mennen l lakay mwen. Mwen di w sa. Mwen di sa nan live lan. M pa ka fèk rankontre yon moun. Men èske w fyè ke w te kouche avè l? Si la, masisi kòman a la fin de la journée? konnen la. J'ai pas compris, excuse-moi, reprends. Mwen di èske w fyè ke w konn ak yon masisi? Èske se yon masisi k koupe w la? Non, m pa, èske w koute live lan paske m wè w ap koute l.